TVA 30, Safety Promo vous présente Eksperyans Mwen. Eksperyans Mwen, yon show ki la pou fè w dekouvri e konprann eksperyans pèsonaj piblik nan kominote nou an. Vous recherchez une source de motivation? Écoutez tous les jeudis à 7h PM, Eksperyans Mwen sur Radio Multivox. Chanteur, musicien, écrivain elatriye ap disponib pou reponn a tout kesyon. Découvrez. Découvrez. Les expériences des autres avec Herbie the CEO. Enfin. Enfin du neuf à la radio. Eksperyans Mwen. Bonsoir tout moun, bonsoir tout super branche radyo sa Multivox, tout super branche fan enkondisyonèl emisyon sa Eksperyans Mwen ki prezante pa Herby the CEO. Donk katriyèm sòti de Eksperyans Mwen. Donk se vrèman yon plezi pou nou vini an ond aswè a. E jan m te anonse l aswè a nou gen onè e le plezi pou nou gen DG Mario Andresol ki pral bay eksperyans li nan show Eksperyans Mwen. Donk an premye lye nou te gen Tony Mix ki te pase de prezantasyon ki te pale de eksperyans li. An dezyèm nou te gen Mazora ki te pale de eksperyans li. Twazyèm nou te gen Dimitri Vorbe, antreprenè ki te bay eksperyans li. Donk aswè a nou gen lonè e le plezi pou nou gen DG Mario Andresol ke nou tout pratikman konnen e ki t ap evolye. Donk petèt ke nou konnen non an, nou konnen fonksyon ke li t ap ranpli, men nou pa konnen vrèman lavi l e an jeneral. Donk ti detay ke nou ta sipoze konnen. Donk aswè a mwen menm Herby the CEO e nou pote DG Mario Andresol pou ou. Donk m espere ke nou pral pase yon bon ti moman e nou pral aprann anpil de DG Mario Andresol. Donk nan yon ti tan ankò nou pral genyen pou nou vini avèk DG Mario Andresol. Men pa bliye emisyon sa pa t ap posib san Haiti Broadcasting TVA 30 avèk zanmi nou Blanc Jeff, yon coach, yon zanmi enkondisyonèl pou mwen pou emisyon sa, tout bagay ke m ap antreprann. E emisyon sa pa t ap posib san Safety Promo ki toujou ap ba nou sipò li atravè lè medya. Donk se vrèman yon plezi pou nou dèyè mikwo sa aswè a. M espere ke nou pral pase yon 1 è de tan ansanm e m espere ke nou pral aprann anpil de DG Mario Andresol. Yo yo! Toi-même tu sais! An ja sav! M ekri mizik sa pou tout sa yo ki panse yo ka dekouraje mwen fè mizik sa pou mwen fè yo konnen m ap kenbe la jouk souf mwen koupe m ekri mizik sa pou tout sa yo ki panse yo ka dekouraje mwen fè mizik sa pou mwen fè yo konnen m ap kenbe la jouk souf mwen koupe. Se pa mwen ki di men se labib ki di sa Bondye mete lèzòm pa ka wete. Se pa fòt mwen si nan tèt mwen tankou dlo pawòl koule. Yeah. Men se pa mwen ki di son pwovèb ki di pwonmennen chèche pa dòmi san soupe. Se pa fòt mwen si mwen gen fòs ak kouraj pou m lite pou m rive. M ap mande pouki. Anba pye mwen ap simen po fig mi wi m ap mande pouki. Ou ta swete pou m pa pran lari pou sa m ekri mizik sa. Pou tout sa yo ki panse yo ka dekouraje mwen fè mizik sa. Pou mwen fè yo konnen m ap kenbe la jouk souf mwen koupe m ekri mizik sa. Pou tout sa yo ki panse yo ka dekouraje mwen fè mizik sa. Pou mwen fè yo konnen m ap kenbe la jouk souf mwen koupe. Ou ka vann fig mi mwen m vann zaboka mi. Sa pa deranje n ka pwonmennen a de. Poukisa ou ta swete pou bak mwen chavire? Hey. Ou achte Panama mwen m achte Kiraso. Sa pa deranje n ka vann nan menm mache. Lòt bò dlo gen Rihanna, gen Beyoncé, gen Usher, gen Ne-Yo. Oh. Pouki pa bò isit pa ka gen mwen menm plat ankò avèk yo? M ap mande pouki. Anba pye mwen m simen po fig mi, wi m ap mande pouki. Ou ta swete pou m pa pran lari zanmi. Jojo Roosevelt on. Bonswa DG, kòman w ye? Bonswa CEO. Ou ban anpil presyon, papa. Pa gen presyon. Kòman w ye DG? N ap salye tout moun k ap tande w sou platfòm nan. Bon bagay. Donk, DG, se yon plezi pou nou genyen w nan katriyèm sòti emisyon sa, Eksperyans Mwen. E mèsi deja dèske w te akòde m opòtinite a, paske m konnen ou pa bay vrèman antrevi sè dènye tan. Donk, nou t ap panse sou antrevi a, sa fè lontan. Donk, nou finalman genyen w nan Eksperyans Mwen. Kòman w ye, DG? Bon, nou la, nan tan kovid la, n ap eseye pwoteje tèt nou. Yes. E n ap tou pwofite mande tout moun yo pou pwoteje tèt yo, paske kovid la e pa yon rans li ye. Li pa yon jwèt. Donk, mwen m panse jodi a, se chak moun ki gen pou fè yon entèvansyon nan yon radyo, nan yon emisyon kèlkonk, e ke moun nan koni ou pa, fòk li omwen raple moun yo ke kovid la e pa yon jwèt li ye, fòk nou pran prekosyon yo, paske se sèl sa k ap fè pèmèt nou omwen e pase kap la. Toutafè. Donk, bon, mwen menm de kote pa m, mwen, ou kapab wè l, m toujou fè le mieux possible pou nou sansibilize moun yo, m envite de moun nan show a, nan, bon, nan lòt show m yo, byen antandi, pou pale, eseye sansibilize moun yo, men rezo sosyo a sèlman l pa ka fè l, m panse ke se yon anchenman l dwe ye, tele, radyo, e se sa pou, paske gen de moun ki pa sou rezo sosyo a jan n ta kapab di l, men sinon se yon trè bòn sansibilizasyon, men m panse ke se yon anchenman l dwe ye. Non, m dakò avèk ou, e dotan plis ke bagay la pa rete sèlman sou rezo yo. Donk, kòm ou di, se atè a li ye, e mwen menm patisipe nan anpil inisyativ konsa ki fèt e pou atè a, pou al touche moun yo, ke se swa nan mòn yo oubyen nan vil pwovens yo. Depi gen yon inisyativ ki pran nan sans sa, e bon, yo solisite m, m toujou reponn. Donk, la mwen m panse atravè rezo yo, gen moun k ap li yo, men gen moun ki p ap li, ki pa gen rezo, ki pa gen entènèt, ki pa gen kouran lakay yo, ki p ap ka li yo tou. Donk, mwen m panse nan kad sa yo, lè inisyativ yo pran konsa, fòk nou ankouraje yo. Toutafè. Donk, bon, m espere ke tout moun ap pran mezi avèk tèt yo, epi Leta tou gen pati pa l pou li fè. DG, ou pratikman nan katriyèm sòti Eksperyans Mwen. Donk, se yon plezi pou nou avèk ou. Donk, jis avan ke nou kontinye, m ap ba ou pwen ke nou pral genyen pou nou devlope pandan 1 è de tan. Donk, an premye lye, n ap pale de istorisite, n ap pale de fami, n ap pale de anchenman de karyè, n ap pale de difikilte ke w rankontre, n ap pale de jesyon de fami e karyè ou, n ap pale de kolaborasyon w, n ap pale de modèl ou nan domèn ke ou ap evolye, èske genyen ou pa. Epi n ap pale de konfli ke w rankontre nan domèn nan, n ap pale de jesyon de denigrasyon sou rezo sosyo, si wi, si non, donk kòman ke ou jere l. E anfen, n ap pale de souvni w, donk de bon souvni, de movè souvni, epi finalman, n ap gen, w ap gen pou bay yon mesaj pou de jèn ki reve involve nan domèn ke ou evolye, ou di mwens nan yon domèn ke yo enterese. Donk, DG, n ap kòmanse avèk istorisite. Mario Andresol, se kiyès Mario Andresol ye? E ki istwa ou kapab bay an brèf de Mario Andresol? Bon, an brèf, kisa n ka di? M ap di mwen se ene de yon fanmi de 4 timoun. Mwen gen yon sè avèk 2 lòt frè. E jan yo te leve nou, nou te vrèman close. Nou leve an fanmi. Sa vle di w nan yon lakou kote gen anpil, tout fanmi yo la. Menm jan nan prensip andeyò lontan yo. Donk, mwen menm, m te yon boul bòlèt pou fanmi m paske bagay yo pa t bon, se konsa yo te rele m. Yo te asire yo ke kounye a yo pouse m devan pou lè mwen menm, lè m rive kounye a pou m ka ede lòt yo. Donk, kòm mwen di w, mwen gen, papa m mouri, manman m mouri. E mwen fè klas primè mwen nan lekòl Jan 23, aprè m pouse foto a. Yes, m te wè foto a. Te trè enspiran. Donk, kolèj Jan 23, Bisantnè. Yes. Epi, m te fè klas segondè mwen nan kolèj Sen Pyè. Nan menm lekòl avèk Sister M. Bon bagay. Emeline Michel, Bito Baoba. Se nan menm lekòl la nou fè, m fè segondè mwen. Trè bèl ekip, hein? Non, e pa t nan pwomosyon, mwen te avan yo, wi. Oh, ok, ok, ok. E apre klas segondè mwen, mwen m te tante antre nan fakilte, m te al nan fakilte dè syans, syans imèn, m te al nan seksyon kominikasyon, men kòm mwen toujou di, se doktè m te toujou renmen mwen menm. Ok. Men pa t gen mwayen pou m te ka al nan fakilte de medsin, paske se 7 an. Donk, kòm se te efò moun yo ap fè pou te peye lekòl pou mwen, donk mwen te oblije al pase yon kote ki bagay la te pi fasil pou m te ka ede a, m al tonbe nan jandam menm. Wow. Bagay konsa l te ye. Ok. Donk, epi se la m fè karyè tou. Byen antandi, gen lòt etid ki fèt. M te nan INAGE, m te nan, m te fè, se te seksyon diplomasi. Mwen te, m pase, m woule bòs mwen tou. Nan paralegal la tou, m te New York, m gen doub diplome nan sans sa. Good. Mwen pase nan yon bann lekòl militè Ozetazini avèk an Frans. Donk, m te lekòl dèzame Ozetazini, al espesyalize m an enfantri pou lame. M antre nan lame an 82. E sa te vin mete nou nan sitiyasyon, nan epòk kote ke rejim nan te kòmanse ap dekriye. Donk, m fè 13 an nan lame. Lè lame a kraze, mwen te kapitèn an 94. M te gentan rive kapitèn. Good. E 95, lè lapolis la kreye, yo mande m pou m al bay sèvis nan lapolis la, paske m pa t gen dosye dwa imen, m pa t gen dosye moun ki te konn nan move zafè. Dosye kriminèl. Donk, m pa t gen dosye kriminèl, se apati de la ke yo te solisite m pou m te ka al nan lapolis la, m te ale. Se mwen menm ki premye komisè Petyonvil. Good. E nan lame a, m pase anpil pòs tou, m te kòmandan, m te ayewopò, mwen te sikilasyon, mwen te anti-gang. E lè lame a kraze, mwen te ayewopò nan moman an. Donk apre sa, m vin premye komisè Petyonvil, se te mwen menm. M fè 12 an. E m kapab di ke premye direktè santral polis jidisyè tou, se te mwen menm tou, m fè 3 zan. Apre m te fin pase nan Petyonvil. Donk, pa t gen anpil tan moun te ka fè nan pòs sa epòk sa, men te nan yon peryòd ki te trè difisil. Ok. M bliye di ke m marye, m gen sanse gen 4 pitit, 3 gason, yon fi, san konte. Epi nou genyen tou, timoun yo ap viv, yo t ap viv lòt bò, yo te pati an egzil avè m. An 2001, nan DCPJ, te gen yon pwoblèm nan peyi a. Lè sa a, mwen menm, lè m te DCPJ, m t ap bay anpil pwoblèm tou. Se te moman sa delikesans sosyete a te kòmanse, kote ke tout bagay se lajan. Wow. Mwen menm m te kanpe yon ti jan kwa pa rapò a yon seri de aksyon k ap fèt. Donk, m te kreye anpil ènmi epòk sa yo, alaverite. E se te moman sa tou, dwòg la, trafik dwòg la te fèk kòmanse anndan peyi a. Donk, m sanse t ap jwe wòl de chyen de gad nan moman sa. Gon ansanm bagay ki enstitiye nan batay kont dwòg, se mwen menm ki te vin, ki te e sou mwen yo fèt. Donk, an 2000, sou prezidan Préval te monte an 1996, donk, lè sa m te komisè Petyonvil, se sou li tou m direktè santral polis jidisyè. Yon pakèt gwo, gwo dosye ankèt, se devan nou yo pase. E an 2001, lè dezyèm manda Aristide la rive, tèlman te kreye anpil ènmi anndan, Aristide monte pou 1, pou 2, yo transfere m. Yo di m al lakay mwen, y a rele m lè yo bezwen m. Yo kontinye peye m, epi yo pa janm di m anyen. Epi yon maten, m tande gon atak ki fèt nan akademi an, epi kounye a yo di se mwen menm ki brainwash, se mwen ki master brain atak la. M pa t menm konn nan pent nan penti. Epi yo rele m nan ministè de la jistis kounye a, yon jou apre bagay la fin pase, yo mande m pou m te ka ede nan kad ankèt la. Epi yo te di m kounye a èske m pa panse nèg politik yo, nèg opozisyon politik la te fè sa. M di men si se sa, bagay la fini. Si n gen la, si n gentan gen tire konklizyon. E apre lè m fin kite ministè la, yo te kenbe m de 3 zè a 9 è di swa. Lè m sòti kounye a la, gon machin nèg a kagoul k ap swiv mwen. M te komisè, m te komisè divizyonè, m te fèk kite DCPJ lè sa. Epi, nèg yo ta pral tire m menn. Nèg yo ta pral fizye m menn. Bagay la mal pase kounye a la, nèg yo oblije arete m. Kounye a lè m retounen, lè m mande minis la, kisa m fè? Yo di m koudeta. M di ki koudeta? Yo di m bagay ki pase nan akademi an, se mwen k ladan l. Alòske nèg yo te avèk yo. Yo gentan yo rive deyò kounye a pou yo fè l. La nou nan, M fè 4 an an egzil. Nou nan 2001. Apre sa tou, m fè 4 an an egzil, wi, 2001. M pase 4 an an egzil tou, de 2001 a 2005. Mwen m al an egzil, m te antre an egzil paske yo te arete mwen menm, madanm mwen, chofè. Yo mete n nan prizon, epi malgre gon jij ki mande pou yo lage nou, yo kenbe n kanmenm. Donk, yo pa janm ka jwenn poukisa. Finalman, m te ekri OEA, m te ekri Sant Entèameriken dè Dwa Imen, OEA avèk OEA pou yo te ka vin mennen ankèt sou sa k te pase a. Efektivman, yo mennen ankèt la, yo pa t janm mete nan anyen. Jiska prezan, m gen kopi ankèt la lakay mwen. Good. M gen dosye lakay mwen. Epi m fè 4 an an egzil, de 2001 a 2005. An 2005, premye minis lan vin New York, li tcheke m, li di m èske m, poukisa m pa vin rann sèvis, li ta byen renmen yo pale l de mwen, m te ka fè yon bon chèf polis, bagay. Mwen di misye oke, m ap fè polis la jan m vle a. Jan lalwa mande l pou l fèt. Good. Epi misye di dakò, pa gen pwoblèm. Epi m tounen. Lè m tounen kounye a la, m fè sa m te gen m te fè nan lapolis la, travay m te gen m te fè yo, paske m konnen istorikman, chak fwa ke yon nèg rive, ou rive nan pozisyon sa yo, ou genyen, ou kapab fè diferans lan, si w teni kont de eksperyans moun ki te pase avan w yo, e lè w gade yo, si w t ap obsève, w ap pran egzanp yo, epi kounye a pou w ka fè pi byen pase yo. Toutafè. Donk, se nan sans sa, mwen menm, m te antre nan yon lojik. M pa t vle fè menm erè avèk tout kòmandan lame ki te pase, tout kòmandan lapolis ki te pase avan m yo. M fè yon lòt bagay. M fè yon lòt bagay, m kreye de bagay, m envante pou m te ka kontwole fòs la. Men alaverite, bon, mesye a fin tèlman renmen m anndan tou, paske m tèlman te yon ti jan kanpe liy. Nan moman sa a, te gen anpil endisiplin, pa bliye, lè Aristide fèk fin ale, m te pran lame a avèk, m te pran lapolis la avèk prèske 5000 moun nou te sèlman. Donk nou te gen yon afè total de kidnaping, omwen 100 kidnaping pa jou, en. Nan epòk sa, paske depi sou mwen, depi avan sa te kòmanse, lè an 2005 m pran, nan jiyè 2005 m pran chaj la, kounye a, djòb la se te ranje lapolis la, men te fè l disipline, ranje disiplin nan, epi an menm tan batay kont ensekirite. Donk meyè fason m te ka fè l kounye a la, se te al jwenn moun yo. M pa t ka rete sou pyedestal avèk linèt nwa m nan je m, epi moun pa ka pale avèk mwen. Se sa k fè m te toujou nan lari, sou moto, m al nan tout katye popilè yo. E se apati de la tou m fè eksperyans lan ki fè ke m pa t janm, kòm m pa t janm konn sèvi a zam, m pa renmen zam, m pa janm sèvi, m pa janm met zam sou mwen tou. Lè m al nan zòn sa yo tou kounye a, m vin panse, m vin wè ke lè se chèf polis ou ye, pa gen yon politik piblik de sekirite, tout bagay ki gen afè a sekirite kounye a yo lage l sou do w. Donk se kòmsi ta dwe demele gèt ou, fè sa w gen pou fè a. Fè deraje w, bay, fè travay, fè travay pa w. Ofon se pa sa l ye, ou konprann sa m di w la, paske si leta pa gen politik pa l nan sekirite, donk ou menm kòm chèf lapolis kounye a ki gen yon lwa pou swiv, donk ou pa gen anpil bagay nan men w kounye a pou w kapab fè. Paske ke w vle ke w pa vle, administrativman ou depann de yo. Donk mwen menm m te gade, m di wè, jan bagay la ye kounye a la, nan katye popilè yo, se la pwoblèm pral sòti. Donk se la pou m al eseye kontni l. Donk se sa kounye a m fè, m fè polis kominotè avèk yo. Donk m fè pwoksimite. Ki vin fè ke kòmsi m ta di w, nan pwoksimite m vin fè kounye a la. M konn tout zòn yo, Vilaj de Dye, m te konn al jwe foutbòl la le dimanch maten, al dimanch aprèmidi ak mesye yo. M, kouman, Gran Ravin, se le dimanch maten m te konn monte la sou moto, ou konprann, al bay blag sou bout mi. Donk finalman, depi yon bagay pase zòn nan, depi yon bagay pral fèt nan zòn nan, m konnen l. Donk, keseswa nan Site Solèy e autres. An reyalite, an gwo, se sa, se sa e, se sa bagay lan ye. Men, il se trouve que eksperyans sa ke nou te fè a, e pandan nou lapolis la, nou konprann li tou. Se ke se sa moun yo pa eseye konprann nan sa k ap pase yo. Sistèm ki la, li la, li la depi tèlman lontan, a chak fwa kòmsi n ta dwe ale a kont kouran, l manje w. Li manje w. E mwen menm sa k fè kòmsi m ta di w mwen m ti jan m siviv anba l jiskaprezan, se paske m konprann li youn. Epi gen jan ou ka kanpe anfas, ou ka kanpe anfas li epi ou pa viktim. Toutafè. Donk, san ke ou pa oblije antre nan konpwomisyon a okenn moun, san ke ou pa oblije antre nan okenn fòm de koripsyon a okenn moun. Se sa k fè mwen m panse ke nan ka sa yo, kòmsi gen chans pou bagay yo ranje, men mwen di byen fòk gen moun ki gen volonte a, e fòk gen moun ki gen, ki konn yon seri de bagay tou, ki kapab, ki pa pè. Paske mwen, yo manke tiye, yo manke tiye m de fwa, hein. Tire sou mwen de fwa, yo. Waw. Donk, gen de bagay kòmsi m ta di moun pa konnen. Donk, gen de bagay moun ap di tou, yo pa menm konn sa y ap di a, yo pa menm konnen w, epi yo di de bagay, yo di de bagay ke yo pa konnen. Se sa, paske. Donk, wi. W ap pale. Paske se sa, e se rezon cho sa, paske gen de bagay w ap di la, mwen menm, moun k ap tande yo, e moun ki pral tande yo tou, paske emisyon an, jan w toujou wè l, nou mete l sou YouTube, moun ki pral tande yo, gen de bagay, tankou ke w ap di ke yo te manke tiye w, e ou pran egzil plizyè fwa, e ou rankontre Non, yon sèl fwa m pran egzil. Ok, de fwa? Yon fwa. On sèl fwa. Donk ou pran yon sèl fwa. Ou pran egzil yon sèl fwa, ou fè 4 a 5 an deyò. Donk se de difikilte ke ou simonte nan lapolis la presizeman. Wi, men m fè anpil sakrifis tou pou lapolis. Anpil sakrifis, wè. Paske anpil sakrifis, sa vle di, e timoun mwen yo, kòmsi yo te bon fwaye m te prèske kraze nan bagay sa. Paske kòm m pa t dòmi ditou, m toujou nan lari, ou konprann sa m di w la, fòk ou la w veye. Yes, nou pral vini sou pwen sa. Mwen menm se wi, sa vle, gon bagay ki vin rive, se ke mwen menm se yon militè m ye, mwen m pa polis, ou konprann sa m di w la? Ok, ok, ok. Sa vle di ke kounye a lè m bay lòd, lè m pa, m gon fòm de lidèchip kounye a ke m aplike, ki vin fè ke kòmsi m ta di w, yon seri de lòd ou bay kounye a, fò w gen konsyans ke lè w bay lòd la kounye a, fò l ka egzekite, e pou l egzekite, fò ou met nèg la an kondisyon pou l egzekite l. Ou konprann? M gen enpresyon ke bon, pandan n ap fè, w ap fè m pale anpil konsa, nou bakle yon pakèt lòt bagay. Paske m gen enpresyon m sote yon pakèt etap la, ou konprann, m pale de la, m pale de mwen menm ki marye, gen 4 pitit. Yes, yes, yes. E ot. Men gen de bagay m panse ke m bakle, nou sote. Se poutèt sa mwen m panse ke ou menm, si w ap poze m kesyon nan sans sa yo kounye a, w ap poze m kesyon pou sa m manke yo, pou m kab tounen sou yo kounye a, pou moun k ap tande w yo ka satisfè de sa m ap di an. Tout à fait. Paske m gen enpresyon, mwen m tèlman gen anpil bagay m ap di, m tèlman gen bagay yo devan m tou, ou konprann? Nou pral vini. Youn ap sòti nan youn, tonbe nan lòt. Ou tonbe nan lòt. Donk, nou pral vini sou sa paske ou gentan travèse menm nan fanmi, men la nou te nan entènèt la bay yon ti defo de koneksyon. Ban m rele DG a rapidman. Alo? Wi, DG. Yeah. Nou te gen yon ti coupure de entènèt la. Donk, yes, pa gen pwoblèm, DG, e nou te nan istorisite. Donk, m panse ke ou bay un peu de bref nan istwa, men kisa k pral fè? Non, fò n fini. Apati de 2005 jiska 2012, m te chèf polis, ok? Donk, li te pran nou 4 an pou n te ka arete tout bandi k t ap bay pwoblèm nan peyi a epòk sa a. An 2009, alo? Wi, wi, m la, wi. An 2009, nou paking tout gwo bandi yo anndan. Nou paking yo anndan penitansye. Ok? Ok. 2010, goudou goudou pase, prizon kraze. Prizon kraze. Tout prizonye yo sove, te gen prè de 6000 kèk e kèk prizonye ki sove. E se franchman, sa te yon gwo kou l te ye pou nou. Lefètke kòmsi ta di tout travay sa yo, se te prèske an ven. Paske nou fè 4 an ap takle bandi, arete nèg k ap fè kidnaping, ke se swa nan tout peyi a nèt, nan tout zòn kot nèg yo te ye, Site Solèy, Kwadèboukè, Meyè, Tomasen, tout kote ki te gen nèg yo, nou mare yo. Men, malerezman, goudou goudou a pase, li sanse kraze, li kraze travay la. Men alaverite, m panse m kapab di sa tou, m te gen latitid pou m te ka fè sa m gen pou m fè yo. M pa t janm genyen okenn minis, okenn prezidan, okenn premye minis, tout moun ap ban m pwoblèm pou nan kad travay mwen. Yo te kite m fè afè m, fè sa m gen pou m fè a. Se apati de la tou, mwen, m te vin avèk yon ansanm de dispozisyon ke m te pran nan lapolis la pou m te ka kontwole lapolis la, pou m te ka mete disiplin ladan l, paske an prensip, depi w nèg chèf nan peyi sa a, ou gen zam sou ou, ou pote inifòm nan, ou panse ou ka fè nenpòt kisa w vle. Ò, e pa sa bagay la ye. Non. Bagay la se yon bagay ki senp li ye, sa vle di nou la pou n bay sèvis. Nou gen yon deviz ki te mete, ki te di se pwoteje ak sèvi. Nou pa ka pwoteje vre paske pa gen mwayen pou n pwoteje. Omwen ann sèvi. Se sa deviz pa m nan te mwen menm, omwen lè moun nan kanpe nan lari, ou pase sou wout nasyonal epi yon moun ap, yon dizè diswa, ou yon sitwayen ki an pàn kawotchou. Machin polis la pase menm. Li pa bon? Sa vle di fò machin nan kanpe, mande moun nan ki ede l. Ou pa ka pase kite l nan fè nwa. Donk se yon egzanp mwen pran pami yon pakèt, ou konprann? Se sa k fè te gen anpil inimitye anndan lapolis la, ki gen polisye ki te konn di ke m pran pèp, m bay pèp la pye sou kou yo. Alòske se mezi m ap pran kounye a m ka kontwole tout sa k ap pase nan lapolis la. Ke swa o nivo matrikil, lè nèg la fè yon bagay, fò w kapab wè kiyès ki fò li. Mwen m panse se yon bagay, se la moindre des choses, se yon detay, ou konprann. Lè machin lapolis la make, lè rive nan yon zòn kounye a, ou konn se lapolis. Men lè yo pa make kounye a la, nenpòt nèg ka pran plak lapolis mete sou machin nan, fè yon zak, sou do lapolis. Donk, se tout mezi sa yo k t ap, m te konn pran, ki vin fè jodi a, bon, malerezman, pa t gen follow up ki fèt nan kad sa yo, ki vin fè ke gon seri de pwoblèm m ap konfwonte avè yo jodi a. Donk, an gwo, se sa l te ye. An 2012, m kite lapolis la. Depi 2012 tou, m poze. Epi, m poze men, m t al kandida nan fè bagay prezidan. M te ale konn poukisa, m te ale pou yon rezon. Rezon m te ale a, m pa t ale sou okenn pati, jisteman. E pou m pa t gen okenn redevans anvè okenn moun. De fason aske kounye a, lè m ta rive kounye a, m ta fè sa m gen nan tèt mwen antanke prezidan. Men m te di mesye yo sa, m te di, petèt ke se mwen ki te mal fè pase mesaj mwen an. M te di yo, lè m t ap chèf lapolis, m te di yo pa kite m chèf lapolis, mwen te di m kite m chèf lapolis, m ap gate bagay la. M ap gate l, epi kounye a pa janm gen nèg k ap fè, k ap janm fè sa m ap fè a. M te di yo, si yo kite m prezidan tou, menm bagay la m ap fè. Donk, m te ale, bon, m ale nan sans li ale, pou te gen anpil fwod an 2015, ki te, se ke moun pa janm bliye, eleksyon kraze, epi m pa al ankò, m pa sipòte okenn moun, epi depi lè sa a, m fèmen, m pliye bagaj. Donk, m pa, lè m ap fè entèvansyon sou Twitter, se pa politisyen k ap pale, m pa fè, pa politik m ap fè lè sa, se sitwayen an k ap pale lè sa. E se sa m ta renmen moun yo konprann. Men malerezman kounye a, sa m ap di yo dèfwa y ale a kontresans de nèg ki sou pouvwa an plas la e autres. Donk yo panse mwen m pa anfas okenn moun, tou senpleman m se yon sitwayen kounye a la, k ap emèt des opinions sou des idées, opinyon oubyen s'il le faut menm m te konn bay anpil konsèy nan radyo epòk. Donk sou sa k ap pase anndan peyi a. Donk an jeneral se sa bagay la ye. E jiska 2015, eleksyon kraze, moun pran lari, m te nan, m antre nan. N ap pèdi DG a la, pwoblèm sinyal, ban m rele DG a byen rapid. Mwen sot Pòtoprens, nou tout nan menm peyi. Tèt pik makaya, se la mwen grandi. Mwen se moun Jakmèl, mwen se moun Jeremi. San Sousi, Labadi, Kabarè, rive Senmak, Ayisyen nou p ap fè bak. Si yo, Wi, DG. Yes, m wè entènèt la ap plede bay coupure, men pa gen pwoblèm. Nan, ann rekontinye. Ou te rive nan 2015. Wi, 2015, eleksyon gate, m pa al nan eleksyon ankò. Donk, si eleksyon gate kounye a tou, se sa m ta ale a gate, m pa sipòte okenn moun ankò. Epi, mwen di, lè w ap fè entèvansyon yo, m pa fè entèvansyon tankou politisyen. Se ke anpil nèg pa ka konprann. Donk, m fè entèvansyon m yo antanke sitwayen ki konsène pa yon ansanm de bagay k ap pase sou, nan politik peyi a oubyen anndan peyi a. E ki konprann yon seri de bagay tou. E ki konprann, non, non sèlman konprann, gon seri de bagay m konnen tou, ou konprann sa m di la. Gen defwa, e pa tout manti nèg yo ka ban mwen pou m kite l pase. Ou konprann, gen bagay ki pase, yo di m kite yo pase, men e pa tout bagay moun ap di pou m kite pase. Nèg yo ap di nan politik la pou m kite l pase. Donk, an gwo, e sa li ye, piske m pa al nan eleksyon an 2015, eleksyon pa m nan te gate. Donk, an 2016, apre sa, m pa al nan fè eleksyon ankò. M kanpe paske m te antre nan yon dinamik kote ke, pandan m te nan G8 la, m te di nèg yo, bon, nou ka kreye yon dinamik politik anndan peyi a, apati de sa n ye la a. Men, chak nèg pa t wè l konsa, ou konprann sa m di w la, men yo, bon, gen nèg anndan k kraze, bon, pou kraze bagay la, bon, se yon eksperyans li ye, men malerezman, nou pa t gen menm vizyon an. Chak moun te la kòmsi gade ou te gen yon grenn objektif pou eleksyon kraze, apre pou retounen nan eleksyon ankò. Mwen, se pa sa m te wè, m te wè se yon lòt bagay li te ye kounye a. Oke, eleksyon ap kraze, men apre eleksyon kraze kounye la, nou ka fè yon inite de fason aske nou fè yon sèl bagay la, kote ke nou chanje dinamik lan. Men malerezman, se pa tout moun ki gen menm pwennvi an. Non. Bagay la se sa l ye, se listwa jodi a la. E mwen twouve m la, aprè aswè m ap pale avè w sou afè, sou kesyon, sou mwen menm alò. Enteresan, DG Mario Andresol, m panse ke, bon, ou gon bèl pase, ou gon bèl istwa, e istwa sa vrèman, li enspirant. Donk, ou sirveki anpil, donk ou di l, e atravè eksperyans ke ou bay la nan moman an, atravè istwa, istorisite w, e nou kapab konstate sa. Men, kite ke ou pral kite e dènye pòs ke ou te okipe e kòm komisè, direktè lapolis la, kòman, èske se ou k pral chwazi kite oubyen se yon manda ki tèmine? Non, non, an jeneral, chèf polis la gen manda 3 zan. Mwen, m te fè yon premye 3 zan. Se ke prezidan Preval, li te satisfè de travay mwen ke m te fè nan premye 3 zan an. Kòm li menm li te gen 2 zan kòm prezidan, donk se nan moman sa mwen manda m fini. Li te mande m si m ap rete. Kòm mwen, m te konprann, m te kòmanse yon travay kounye a la, fòk se sou le long tèm kounye a pou l te ka fini, pou l te bay rezilta, fwi pou l te bay yo. Mwen di misye oke, mwen pa gen pwoblèm, m ap rete, ou konprann. Donk, li te mande m pou m te rete. Bon, pa mande m pou m te rete, mande m sa m t ap fè. Mwen m te di m ap rete. Wi, m te rete. Donk, m fè 2 zan avèk li, epi m vin fè 1 an sou prezidan Martelly. Ok. Donk, prezidan Martelly li menm, lè bagay lan fini, lè manda a fini kounye a la, alaverite, fò m di, li te pale avèk mwen, li te di m, Mario, m pa ta renmen w ale. Li te di m tout sa pou l te di m yo, li te di m, prezidan, bagay la pa fèt konsa, ou konprann. Donk, m pa konn si se politik li t ap fè tou lè sa, men sof ke m konnen li te di m, bon, kouman sa ye, m di misye pa mwen ki chwazi, se li ki chwazi li menm. Donk, finalman, li fè yon chwa paske li gen te sispèk ke m pa t sou sa ankò. Li fè yon chwa e li chwazi anndan lapolis la, li chwazi siksesè mwen. Ok. Donk, se sa bagay la, se sa bagay la, se sa l te ye. Ok, DG. Donk, m panse ke ou fè le pwen sou istorisite a. Donk, atravè fanmi ou. Bon, gen kèk twou vid kanmenm. Gen kèk twou vid kanmenm ke nou ka eseye bouche apati de kesyon mwen poze yo. Yes, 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 tout à fait. Donk, apa lè ou pale de fanmi, nou konnen ke ou di ke ou gen 4 pitit, ou gen 3 gason, yon fi. Èske fanmi sa, èske yo an Ayiti, bon, ou di gen ki aletranje. Donk, èske. Non, non, bon, bon, istwa byen. Pale avè m. Nan moman kounye a yo te arete mwen menm avèk madanm mwen, avèk tout chofè nou. Yo mete nou nan prizon, pa menm di m poukisa, pa konn poukisa pou yo di m. An Ayiti. An Ayiti, ya. Waw. Donk kounye a, se te sou prezidan, se te sou dezyèm manda prezidan Aristide. Mwen m te konnen tou, paske m te tèlman te fè de bagay pou bagay la t ap rive la kanmenm. Paske se kòmsi m ta di w m te anfas nèg yo. Ou konprann? Gen de bagay y ap mande m fè, m pa janm vle fè yo. Donk nan moman sa a nou te ye kounye a, se te moman emosyon, bagay politik, ou konprann, mwen m pa t nan politik mwen menm. Ou konprann, se bagay pwofesyonèl m ap fè. Men nèg yo pa t janm wè l konsa. Ou konprann, lè sa a, se te lè yo te di militan, se te konte, te prime sou konpetans. Se epòk sa yo. Donk, ou pakèt bann nèg ki vin rive nan pouvwa, nan rive nan pozisyon politik, kote ke kounye a yo ka enfliyanse desizyon politik yo. Donk, mwen, si mwen menm m te, pa egzanp, DCPJ kounye la, se m kreye yon brigad, m ap sezi machin yo vòlè. M ap rekipere machin yo vòlè. Machin yo la. Men si yon depite vin mande m, yon senatè vin mande m machin, m ap di m p ap ba ou l. Si w al lajistis ou vini yon papye, komisè gouvènman di m bay li, m ap ba ou l. Donk, bann bagay sa yo te fè m parèt tankou eleman jenan, yon bèt nwa. Donk, m vin fè dè zennmi, nèg ki te kòmsi m ta di w ki pa t nan pozisyon politik nan moman done, ki te swa sou kòmandman m oubyen te gen yon lòt pozisyon te okipe. Lè yo vin mande m yon sèvis kounye a, mwen m pa ka rann sèvis la paske bagay la pa bon, li ilegal. Donk mwen vin ènmi la, nèg sa vin nan pozisyon politik kounye a la, swa vin depite oubyen senatè, li vin sanse gen yon ènmi, li anfas mwen. Donk se sa k fè mwen m te konnen. Donk lè sa vin rive an 2001 an, m pa t gen anyen avèk nèg yo. Sof ke m te konnen m te toujou kanpe sou prensip avèk yo. Donk kòm nèg yo pa t dakò avèk prensip la, paske mwen m se yon ansyen militè m te ye, nou te gen movèz près, lame a te gen movèz près. M pa t ka fè anyen ki ale alankont de sa yo menm yo t ap pwone. Yo di demokrasi y ap fè. M di oke, m ap fè demokrasi avèk yo. Lè m rive Petyonvil, premye moun m arete, se yon nèg, se yon moun moun yo, epi yo mande m pou lage l, m pa lage l. Donk depi lè sa mwen menm, mizè m kòmanse. Donk la mwen, m panse se sa pou n eseye sène. Donk lè bagay la fin pase kounye a, timoun mwen yo an 2001, yo te gentan pati an vakans. Yo te an vakans, se nou ta pral jwenn yo pou n te vin avèk yo. Donk piske kounye a la misye arete mwen, madanm epi tout chofè kounye a nou oblije al, nou oblije al jwenn yo lòt bò a yo menm. Alòske nou pa t pare pou mòd bagay sa yo menm, ou konprann? Donk n al lòt bò a, se pandan yo lòt bò kounye a, kounye a yo tou rete n, tou rete n fè katran. Lè m ap tounen kòm chèf lapolis kounye a, yo pa vini kòm chèf la, yo pa vini. Sa m sot pase la a, yo tire sou mwen, m manke mouri, ou konprann? Epi m ap antre nan, m tounen nan nich gèp la ankò. Ou konprann? Donk sa vle di li te difisil pou m tounen avèk yo. Donk se sa k fè yo tou lòt bò a. S on risk ou pran deja pou w retounen. S on risk ke m pran youn, epi mwen menm, avantaj mwen genyen kounye a la, yo pa ameriken, se ayisyen yo toujou rete jiskaprezan. Mwen m pa gen pou bagay, okenn bagay rete sou, paske m pa t janm renmen sa. M te gen posiblite m te fè lòt bò, mwen m pa t fè yo tou, paske m tèlman te kwè nan afè bagay nasyonalis, patriyòt. Ou konprann? Epòk la, se patriyòt, nasyonalis, m pa dakò pou yo fè lòt bò. Se isi yo fè yo. Men jodi a y ap soufri pou sa, y ap soufri de sa. Ou konprann? Paske yo pa gen ni rezidans, yo pa gen ni anyen. Yo la, m konnen, se a nenpòt ki lè, y ap vini ankò, y ap vini jwenn mwen bò isi. Ok. Waw. Antouka, donk la prezantman ou menm ou an Ayiti? Poze m, m pa renmen peyi blan. M pa ka al, e 3 jou sèlman m ka fè lòt bò a. Depi apre 3 jou fò m tounen. Waw. Lè m te an egzil la, chak maten m kriye. Depi y ap bwose dan m devan lavabo a m kriye. Lè m gade m di kèt, bon kilè w ap ka tounen menn? Ou pa konn kilè w ap ka tounen, paske ou la ou pa konn pou kilè w la. Ou pa konn pou kilè w la. Ou konprann? Yeah. Yeah. Antouka, DG, men si n ap panse, paske nou, bon, nou, n ap rete nan kad sitiyasyon peyi a pandan ke w ap fè yon rale mennen vini sou veki w, ou kapab konstate anplè difikilte ke peyi a ap viv jounen jodi a la. Èske ou menm ou panse ou toujou prè pou bay peyi a sèvis? Mwen, m ap di w, depi gen yon bèl ekip. Alo? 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 Wi, DG. Te gon coupure. Alo? Wi, wi. Te gon coupure. Wi. Wi, mwen di kounye, wi, mwen di konsa, si gen yon ekip ki monte yon bèl ekip, e ke mwen, m retwouve m nan ekip la, sa vle di w vizyon, demach yo, tout sa, m pa gen pwoblèm, m ap la pou m ede, pou m ba yo koudmen, sa l ye a. Men mwen menm pèsonèlman, m pa pral monte, m pa pral kandida a okenn, nan okenn bagay ankò. Ou konprann, nan okenn bagay prezidan ankò. E, paske se ke m vin reyalize sa pa la swit, byen ke mwen m te fè tantativ la, se m te fè l a desen, ou konprann? Men m pa kwè se bon avanti, li pa fasil pou kontinye jan peyi sa ye la, youn, epi jan mantalite nou ye tou, nan sans, ou konprann sa m di w la? Donk, se vre, m ap toujou kapab ede, wi, m pa di m p ap ede, non, men se pa nan opozisyon kòmsi m ta di w, se nan bagay, se nan yon ekip, paske jodi a se ekip pou ki, se yon bèl ekip pou ki monte, pou ki rive nan tout pouvwa. Yon grenn nèg pa ka fè anyen. Tout nèg k ap pran pòz y ap di w ap vin fè, ap vin fè sela, mwen m pa kwè yo menm. Ok, ok, ok. Antouka, m panse ke, bon, jan bagay yo prale a, fòk gen de moun, jan w di a, fòk gen de moun konsekan ki konprann e ki gen volonte a pou fè yon seri de bagay, men jan w di a, li pa fasil. Bon, li, mwen menm, li pa fasil, nou pa ka di li pa fasil konsa non. Sa pral depann de moun nan ki rive a, ou konprann sa m di w la. Mwen menm m panse nèg yo gen yon konsepsyon de pouvwa bò isi, ki se, pou mwen se pa sa l ye. Se pa, se konsepsyon nèg yo gen de pouvwa, lè nèg a monte sou pouvwa kounye a, l panse tout enstitisyon, tout moun k ap travay nan leta se timoun li ki avè l yo ye. Mwen m te gen anpil difikilte avèk yon prezidan konsa, ou konprann? Donk, a chak fwa nèg la li mande m yon bagay m pa ka fè, m pa fè yo, paske yo pa legal. M p ap fè l. Donk a se moman la, nèg la panse m anfas li, e pa anfas li m anfas li. Paske gen de bagay nèg ap mande m pou m fè kounye a, se mwen wi, se mwen k ap siyen papye a. Donk se mwen demen istwa ap jije, yo p ap jije misye kòm prezidan. M p ap ka ditou, m p ap la pou m defann tèt mwen, pou m di prezidan ki te di m. Donk se yon chèf polis mwen ye kounye a la, m gen atribisyon m selon lalwa. Konstitisyon di m sa pou m fè, lalwa yo di sa pou m fè, lwa lapolis la di kisa pou chèf polis la fè. M pa gen okenn anplis anyen m pral ajoute, ni anyen ap retire non. M swiv lwa a, m fini. Donk si kounye a la yon nèg vin mande m pou la, ou mande m pou m vyole lwa, m p ap ka vyole l pou ou. Donk e sa k fè nèg yo te gen difikilte avèk mwen, yo toujou panse m anfas yo, men m pa janm anfas yo. Sa vle di atribisyon pa m nan, fò m respekte l, pa antre nan 5 mèt 50 mwen. Depi w antre, m ap fè w santi sa. Ok, good. Anfèt, gen Peterson ki ap viv Ottawa ki poze yon kesyon ki di èske avan menm ou te Martelly te sou pouvwa, èske ou te gen yon pwoblèm avèk Martelly, poukisa ou pa t chwazi patisipe avè l? Èske te gen yon mezantant antre nou? Monchè, m pa ka di te gen mezantant. Bon, nan yon sans, kòmsi m ta di w, tèlman te vin genyen de bagay ki vin kreye pawòl anpil. Pwoblèm nou bò isi, se ke lè nèg la sou pouvwa, li kwè nan anpil tripotay. Gen anpil nèg k ap pote ba li. E m gen yon anekdòt ki senp. Misye, prezidan Martelly rele m 2 semèn aprè li fin monte sou pouvwa, li mande m, li di m, y ap fè yon konplo pou yo touye l. M di l, ou pa fè anyen, ou poko fè anyen pou yo touye w, prezidan. Kiyès ki di w sa? Li di m konsa, li pale avèk moun ki bay enfòmasyon. M di, a bon, nèg yo mennen nèg la ba ou? M di, poukisa ou pa t rele m lè sa mwen menm, mwen menm m t ap arete nèg la. Paske si nèg la ka di sa, se ke l konnen. Li gon sous. Si l konnen kounye a y ap fè konplo pou yo touye w, se ke misye te la. Donk fò m te rele pou m te arete misye. Bon, yo kite misye ale, epi kounye a yo rele pou di m sa. M di nèg yo fè e pè ap fè w pè. Donk se lè sa kounye a, depi apati de la ou tou konprann, prezidan konprann, li te konprann lè sa. Li di Mario, li di mwen, m di l, se pè y ap fè w pè prezidan, paske si moun ki di w sa kounye a, poukisa w pa t rele mwen menm? Bon poukisa y ap foure w nan bagay sekirite? Fè yo rele mwen menm, se mwen ki responsab sekirite, fè yo rele m lè sa. Ou menm ou pa ka nan detay, se yon prezidan w ye. Donk li te vin konprann. Donk apati de la, pwoblèm kòmanse, ou konprann? Bon, si se kòmsi ta dosye mezantant, mwen m panse gen anpil, ou konnen, prezidan yo gen anpil zanmi, gen anpil moun pa yo. Ou konprann? Sa vle di w, ou gen dwa ou pran nan fe kwaze yon ekip nèg ki genyen bagay kont ou, ou konprann, ki ka bezwen fè de bagay kounye a, li konnen depi w la ou ka fè yo. Donk, yo pa t tèlman renmen lè m la. Yo pa dakò ke m la. Mwen m te konprann sa tou mwen menm kounye a tou. M pa t menm anvi rete. Ou konprann, m te gentan sou ale lontan. Donk, se sa bagay la ye. Se pa ke mwen m te gen yon pwoblèm. Bon, antanke chèf polis, m pa ta ka gen pwoblèm ak yon prezidan. Ou konprann? Yeah, toutafè. Donk sa vle di ou gen nèg ki te avèk misye, ki te byen avèk misye. Kounye a ki gen pwoblèm avè m. San rezon. Ou konprann sa m di w, paske yo pa renmen kouman m fonksyone. M toujou la kòmsi m ta di w, kòmsi m ap fè enteresan. Bloke yon seri de bagay. Menm pou enteresan rayi w apa defwa. Mwen, bon, m fè enteresan, non, djòb m ap fè. Mwen m pran moto, paske m pran moto la, m monte moto, m al nan katye popilè, bon, nèg yo di se chèlbè m ap fè wi. Pandan se tan travay m ap fè wi. M tou fè chèlbè a tou. Pa gen nèg ki konn fè l avan. E nèg chèlbè tou. Non, m pa chèlbè non, apa. An pasan DG, gen anpil moun ki di ke ou s on mannken, èske ou travay M pa konnen, swa pou dè mak, nou t ap vin sou sa. Wè, vwala, on twou vid ou te kite. An 2012, m te sòti avèk liy rad pa m. Liy rad Mario Andresol. Ou wè, pi fò foto m konn fè yo dèfwa, pi fò foto m konn fè yo, se rad mwen k sou mwen. Ou konprann? M raple m, m raple m, Brigard t ap fè piblisite pou mak sa. Alepòk m te konn swiv Karayib. Egzakteman, an 2012. Men alaverite, lè m te fè l la, efektivman, e m renmen sa anpil. Se sa k fè m te konsidere tou, menm lè m se chèf polis koulye a, m konn ap eseye fè ti desen. Ou konprann? M ap di gade pou sa m ka modifye sa konsa. Epi m vini la, pandan m te ann egzil la, m te la de twa nèg ki te tayè. Ki te, yo gen, yo t ap travay nan yon bagay lan, e yo te gen ti atelye yo. Epi m te gen kontak ansanm avèk yo, m te konn voye sa m desine yo, sa m eseye modifye yo ba yo. E finalman, yo konn voye ban mwen an rad, epi kounye a nou konn, apati de la, nou gen lide a pou nou te ka fè sòti liy rad, liy vètman, Ma Collection. Mario Andresol Collection. Ya, menm lide a se te vin ouvè atelye yo isi, pou nou ka koud yo isi. Men malerezman, peyi a pa ofri okenn avantaj. Nèg yo te gen pou vini pou vin fòme jèn gason ak jèn fi pou mwen. Bon, ensekirite fè nèg yo pa vin ankò. Bon, mwen m tou kite sa tonbe mwen. Donk, alaverite tou, se pa t, m te fè li kòmsi m ta di w, kòm yon pastan, kanmenm. Paske se pa t objektif pa m menm, kòmsi m ta di w pou m al fè e ba, pou m lanse li nan mòd, m fè l kòm yon pastan. E an menm tan, mwen m panse ke li te vin fè m parèt atipik tou. E sa k fè gen yon pakèt bann nèg k ap di tenten. Nan sans kòmsi m ta di w, kèk m toujou chèf polis epi kounye a, m te ka ouvè yon biwo konsiltasyon sekirite epi tout kounye a se nan mòd mwen ye. Men sa gen yon istwa. Sa gen yon istwa. Lè m te piti, apati de foto m konn gad kounye a, bagay yo te tèlman konn pa bon, paske nou pa t janm konn rann nou kont ke bagay yo pa bon. Si nou wè se nòmal, n ap viv nan yon ti kay ansanm epi kounye a tout moun la, epi nou viv an fanmi. Men m pa t konn gen anpil rad. Ou konprann? M pa t konn gen anpil rad, yo te konn rele m chen yon sèl po. Chen yon sèl po a, sa vle di se yon grenn chemiz, grenn pantalon, depi l bay, yo lave, mete la, ou konprann? Mwen menm m te di, bon, kounye a, lè m gran, m ap gen anpil rad. M ap renmen fè sa, ou konprann? M gen enpresyon se bagay sa k ap swiv mwen jiska prezan, efektivman, frè m. Mwen, m ap fè bagay rad la, m pa ka pase bò kot magazen rad menm non. Monchè. Ou konprann? Donk, se sa, se la istwa a sòti. Donk, ki fè kòmsi m ta di w, moun yo ap di mannken bagay, men m pa mannken. Se jis m kenbe kò a, ou konprann sa m di w la. Epi, m konn kouman pou m pote, m konn kouman pou m pote rad yo, man. Toutafè, toutafè. Ou konprann? Men alaverite, mwen, m pa mannken. Ok, good. E DG, m panse ke atravè antrevi a la ke n ap fè la, nou t ap pran yo konsekitivman, men nou fè yon melanj. E la, nou gentan pale de istorisite, byen ke n ap tounen sou yon seri de kesyon si toutfwa ke nou panse avè yo, fè yon ti pale de fanmi. Men nan moman an, èske DG a toujou marye? Èske DG a divòse? Kòman vi familyal ou ye nan moman an? Toujou marye, frè m. Toujou marye. Good. Toujou marye. Sof ke madanm nan pa renmen spotlight li menm. Ou konprann? Yes. Donk se sa k fè li rete aleka, li pa, li kite m fè, kouman di sa ankò a, li kite m, ya, anyen pou li bon nan laj nou rive a monchè, an pa tann non. Konprann pa gen okenn anyen ki ka deranje ankò, m toujou marye, e bon, madanm mwen li la anba a la, e m nan kay ansanm avèk li. Donk gen pati sa kòmsi anpil moun pa konnen, yo toujou wè m pou kont mwen, wi, men gen nenpòt sa w ap ka genyen kounye a wè m pou kont mwen, yo panse m marye, ou pa wè met foto a, gen yon pakèt moun ki sezi, epi kounye a la se aprè y ap di tenten. E gen moun tou ki pran plezi pou file tou. Gen moun ki pran plezi tou pandan yo wè w pou kont ou a k tonbe file. Ah, monchè, si n te gen lagwòs tèt, monchè, pou bagay sa yo, m pa konnen. Nou te ka pran nan mera lontan, ou konprann? Se sa k fè. Ya, e sa k fè ou pa janm tande, ou pa janm tande m nan okenn gwo skandal, okenn skandal. M fè yon pakèt tan m okipe sèn nan, sa vle di w mwen m sou depi m fè 13 an lame, 17 an lapolis. Ou janm tande yon nan bagay moun, papa? Non, jamè. M pa janm tonbe nan bagay moun, m pa janm nan klan. Ou wè m te chèf lapolis? Pou m te ka ba ou egzanp, yon nèg ki fè yon bagay ki pa sa, premye nèg m arete se yon zanmi m. Tout nèg konnen se zanmi m li ye, misye fè yon bagay ki pa sa, m arete paske li konn sou ki bit m kanpe. Depi la tout moun pran men yo. M pa resevwa lakay mwen, se sa k fè m pa gen pwoblèm ak konfinman ditou, paske m pa konn, m pa abitye sòti. Ou konprann? M pa konn al nan bal, m pa renmen bal, paske depi m al nan bal m dòmi. M te al nan yon ti spektak, Kanasik epòk li te la, ou konprann? Men m pa p fè nwit lan. M pa al nan radyo, m pa al nan danse, bal, m pito achte CD a, m pa danse lakay mwen. Depi m al nan bal, m dòmi, m pa bwè, m pa fimen. Depi m bwè yon byè, m sou. Donk, m pa bwè, m pa ka bwè diven, m pa ka fè tout bagay sa yo menm. Donk, m poze menm. E sa fè konfinman an yon pwoblèm menm, paske m konn fè 2, 3 semèn lakay mwen, m pa sòti, hein. Enteresan DG. E monchè e felisitasyon. E m panse tou e se si ou jwenn de moun ki t ap eseye pyeje w tou, ki eseye voye swa fi sou do pye w pou tcheke w, e sitou, men w ap jwenn sa anpil. Si w pa, si w gen lagwos tèt vre. Wi, non, men sa pa mache, yo eseye, wi, men sa pa mache. Paske m se yon nèg ki difisil nan sans sa. M pa ka, kòmsi m ta di w, yo pa chwazi m. Mwen, se mwen ki chwazi youn nan sans sa. Ou wè, m trè difisil. Donk, yo te eseye efektivman, pandan yon pakèt tan, yo eseye, m te dcpj ap eseye, yo fè yon pakèt, yo fè yon pakèt tantativ. Men, bagay yo pa ka mache, paske bon, le pli souvan, depi moun nan ap vini tou, m pa konnen, m tou santi sa tou, m konnen yo pa bon, m konnen bagay la se yon pyèj li ye, m just pa janm pran. Ou konprann? Yes, yes. Se sa k fè w wè ou pa gen nèg ki pral nonmen m okenn tenten nan ki pral nonmen m. Bon, bon, m ti chèf polis, epi m al kandida menm. Ou janm, bon, m te kandida, se lè sa w wè moun te pwofite, pou te pwofite di de bagay. Jiska no jou. Donk gen moun k ap pale, mwen m gen nèg mwen k ap pale sou rezo a, m kite yo pale. Men yo pa menm konnen m. Ou konprann? Non, non, non. Ou pa reponn moun sa yo, paske moun, depi ou wè se moun ki kache, epi donk sou fo kont, ou konprann? Yes, K ap vin fè de bagay kòmsi yo konnen w pa blaze, pou blaze w. Mwen m pa blazab. Lè ou blaze, yo blaze w, se lè ou blazab, mwen m pa blazab, men. Nou pa blazab. Kisa m fè pou blaze m la? Sa m fè pou nèg blaze m? Antouka, DG, bon, se emisyon trè enteresan, anpil moun ap felisite w la, e ki trè motivasyonèl tou. E m panse ke nou fè nou pale de anchenman de karyè ou, nou pale de difikilte ke w rankontre, e bon, byen ke ou fè yon rale mennen vini sou difikilte ke w rankontre, èske w gen yon difikilte ke w rankontre, ke w raple w nan moman sa ke n ap pale a, pèsonèlman? Monchè, m ap di w, m ap di w byen, difikilte ke m rankontre, se lè m te dcpj. Non, non, e komisè Petyonvil dabò, epi dcpj apre. Chèf la, m pa kache di w men, nèg pran wi men. Nèg pran wi. M te gen yon nèg k ap ban m pwoblèm. M fè rapò pou nèg la, bon chèf polis la pran nèg sa l mete l chèf sekirite l. M pa bezwen di w epòk sa a. N ap pale 94, n ap pale 95, 96 wi, 97. Lè sa a, premye komisè Petyonvil se mwen. Nan kontèks apre lame fin kraze. M pa bezwen di w pou difikilte m genyen. Yon kote politik la ap di se ansyen militè m ye. Yo di m poutchis. Ok. Yon lòt kote kounye a la, w ap eseye fè travay la nòmalman, pwoblèm. Ah monchè m pase anpil pwoblèm. Dcpj menm kounye a bliye bagay sa a frè m. Bliye bagay sa a e pandansetan kounye a mwen m pa pran m pa bay. Ah monchè m garanti w sa frè m. Gen nèg m sonje m dcpj m ap fè yon enspeksyon nan ayewopò a. Epi m kwaze avèk yon trafikan dwòg ke m te arete deja k lage. M rele l, sa w ap fè la frè m? Misye di mwen, li vin ayewopò vin li gon bagay. M di, ou vin ayewopò vin li gon bagay. Pa vin la non papa. Li di, ou kòmandan ayewopò a se ayewopò tout moun li ye. M di, ou pa konprann, ayewopò pa m, e pa m li ye jodi a. E pa m li ye kounye a. Ou wè m di mwen dcpj, e pa m dcpj a. Ou pa ka fè w pa la. Ou pa ka parèt la menm, m pa vle. Ou arete misye sou plas. Non, m di m rele polisye yo, m di misye pa ret la ankò, pa vin la ankò, al fè wout ou, la pwochèn fwa w vini, m di misye depi misye vin la arete l. Misye di m kòmandan, se yon mennaj m gen la, m chèche mennaj la. M di oh, ou gon mennaj la? M di wi, mezanmi. Bon, ou tiye nou. Sa di, m di konbyen kantite dwòg ou fè pase la papa? Misye di mwen, li pa fè pase dwòg bay, m di oh bon, e pa dwòg dilò ye? Misye di m bon, lè w ap pale konsa la, w ap dakò tou, nèg dwòg, ap pale, e yo premye k ap joure m tou wi. Paske yo konn sou ki bit m te kanpe. Kounye a m di misye, monchè, m ba w limit 3 me. 3 me an, lè w chèche mennaj ou a, se la pou w rete, men fè moun mennen, fè yon moun mennen ba ou. Misye vini apre yon semèn, li genlè konn se vin t ap jwe. Nèg yo arete, nèg yo rele m, m di arete misye, arete l. Apre 2 jou, 48 è, m lage l. Misye gen, li vire kò l, li vire kò l, li vire kò l, yon lè l vini ankò. M fè l fè yon semèn. M te di misye m ap abitrè nan pozisyon kote m ye kounye a pou m batay kont trafikan dwòg. Men finalman, misye arete misye, lè l arete misye kounye a la. Apre sa, m rele misye, misye di m se depite l ta, e kandida l ta prale, m ap kraze l. M di kòman w ap kraze l? M di kòman w fè gen bato, ou gen bagay, ou gen makèt, ou gen tout bagay. Misye di m, chèf la, ou fè kòmsi w pa konprann bagay. M di m pa konprann, esplike m. Misye rete rilaks pou l ap di w bagay sa yo. Oh, men nou nan prizon pou m pran misye. M di misye esplike m, li di kòman nan. Se e kandida m pral, m ta pral, m prale wi. E nan valiz diplomatik m ap fè yo. M di a bon, m di a bon, bon, a bon, fè nan valiz diplomatik kounye a bon m pral kontwole w nèt. Donk se istwa sa yo, sa vle di w mòd bagay sa yo, nèg yo te gen anpil akwentans politik epòk sa a. Donk ki te vin fè mwen menm, m te vin nan sitiyasyon, m te nan sitiyasyon vrèman frajil. Pandan ke kounye a la gen de nèg tou ki pwòch, ki gen pwisan, epi kounye a k ap vin solisite w. Mwen m sonje gen youn ki vin di m kounye a pou m ba l lis non moun m konnen ki nan move zafè, paske l konnen se mwen sèlman k ka arete moun nan vil la. M di misye poukisa sa pou l fè l? Li di m li pral kot moun nan kounye a la, li pral tcheke yo, li pral di yo gen manda pou yo, epi y ap bay kòb la. M di, an, ou vin di m sa? M di, bon, depi m tande sa nan vil la, m ap denonse w. Donk, se konsa sistèm nan fonksyone menm. Donk, sa vle di w gen anpil bagay. Lè w konnen yo ka pare kou. Se sa k fè, lè m te vin chèf polis koulye a, gen yon pakèt bagay mwen te vin bloke. M pa menm gen enfòmasyon pou m bloke yo, paske m konn tout kote pou m bloke. Yes, ou konn tout sa k ka bay pwoblèm yo. Li vin mete. Wi, li vin mete nèg yo nan sitiyasyon difisil. Alo? Wi, wi, te gon coupure DG. Alo? Ou ka reprann, te gon coupure. Wi. Wi, m di depi nèg la pa ka, depi ou kwense nèg la, li pa ka vire fè sa l gen pou l fè yo. Li anfas ou. Ou konprann? Donk, sof ke mwen m konnen, si yon moun mete tout, sa n ap rele, tout nanm li nan sa l gen pou l fè, nan yon bagay ke l ap fè, e l fè l dwat, paske mwen menm m te nan yon sitiyasyon, m pa t ka fè anyen kwochi. M tèlman kòmsi m ta di w m kanpe sou prensip, nenpòt ti bagay kwochi m fè, l ap vire kont mwen. Ya, m sonje te gen yon epòk m kanpe, epòk sa m tande, te gen yon mo ki te rele brase. Lè m te isi, lè m te nan lapolis la pa t gen afè brase, oubyen lè m poko an egzil m pa t gen brase. M al nan radyo, m di m pa vle moun di brase ankò, epi m pa vle moun fimen siga, m pa vle jenn gason fimen siga ankò. Donk, yon seri de bagay kòmsi la lò di yo, yo frape, ou konprann? Se vre ke kounye a la, ou di. Ya, ou tou kreye pwòp ènmi pa w, men ou pa ka pè kreye ènmi nan kad travay ou menm. E se sèl lè w nan pozisyon sa sèlman ou kapab fè l. Ou pa ka fè l lòt jan, paske se pa sa ap touye w. Mwen menm kounye a chèf polis mwen ye kounye a la, kòm mwen konnen nan ki sans m vle ale, enben m fè egzakteman sa m gen pou m fè a, m fè sa k dwat, sa k ekri a, se li k ap fèt, k ap fèt. Donk lè sa a ou pa ka fè m anyen. Epi m aranje m tou, m gen opinyon piblik la ansanm avèk mwen. Donk lè sa kounye a li met politik la an difikilte kounye a pou l debarase l de mwen. Paske opinyon piblik la ap gade. Yeah, paske piblik la li menm se lapè l vle. Ya, si w wè tout bagay m ap fè mwen, m te sa fè m te toujou di, m te toujou ap pale nan radyo a televizyon. Donk tout sa m ap fè, m enfòme moun yo, m di men sa m pral fè. M pral kreye yon inite la k rele bim. M ta renmen se nou k je m, paske m ap voye w nan katye yo pou n veye yo mwen. Si bon w ap di sa kounye a moun nan menm li enterese paske se nan enterè l mwen ye. Ou konprann sa m di w la, men m pa fè l kont nèg yo tou non. Mwen m fè l tou pou m pwoteje nèg yo. Se sa k fè gen nèg ki konn pa viktim lè m te la, e paske mwen te la. Paske gen bandi m konnen ki depoze zam pou sa, paske mwen menm m ap arete bandi. Ou konprann, bon bandi an. Men m pa pral, an reyalite lè m ale m fè, si m fè operasyon nan zòn sa yo, m pral touye moun. Enben, m ka fè yon lòt apwòch, m pa oblije al fè operasyon pou m al touye moun menm. M fè apwòch la yon lòt jan. Men lè sa kounye a, m ap sible bon bandi an, paske le pli souvan, lè lapolis al nan zòn yo, lè m, bon, epòk pa m nan alò, byen avan, yo fè operasyon yo kounye a, yo gen moun ki viktim, men yo pa janm pran bon bandi yo tou. Se sa k fè kòmsi m ta di w moun nan katye sa yo pa janm kolabore ak lapolis, paske lapolis pa janm rete. Se sa k fè m te vin kreye inite kounye a pou ta rete 24 sou 24 nan zòn sa yo. Depi polisye yo la, bandi an prale. Depi bandi an ale li kite zòn nan, w ap pran kanmenm, wi, m pran deyò. Gon pakèt bann gwo bandi, gwo kidnapè m te pran Site Solèy. Yo kite Site Solèy paske m te toujou anndan an. Yo sispèk. Y al nan pwovens, lè sa mwen m pran yo nan pwovens. M raple m epòk sa. M te pran Even Sikoutou jis nan zòn Okay. M pran Beloni nan Sen Michèl de Latalay, alòske se nan site a yo te ye. M tèlman al nan site a tout tan. Yo ban m zòn nan. Depi m vini, yo konn sa m vin fè, yo konnen se yon bagay mwen konnen. Anwo a tou Gran Ravin, Tibwa. Kote sa yo, e mwen sèlman ki bati komisarya nan zòn nan wi. Alepòk. Gon komisarya nan zòn nan, se mwen ki bati l wi. Alepòk tou, byen ke m te timoun, alepòk tou, ou te konn flannen anpil. Paske ou te nan tout kwen yo wi. E TNH te konn sipòt ou tou. Tout kote. Ou konn poukisa m te konn nan tout kwen yo? Se wout kidnapè konn fè a moun yo, moun pa konnen. Ou konprann sa m di w la? Depi m konn wout la kounye a, pa gen kidnaping ankò. M pral bouche l, m ap bouche twou a. Se menm jan a rat nèg yo fè lè y ap opere. Yo fon, yo sot nan twou, yo fon kou, yo kou rantre. Enben, m bouche twou a. Donk a se moman la kounye a, ou ka sòti men ou pa ka rantre, depi w antre, depi w ap antre w ap konnen, m ap fouye w. Donk e sa fè w te wè bim nan tout peyi a nèt, 24 sou 24, 7 sou 7, ou konprann, 365 jou nan yon ane, w ap wè nan yon seri de pozisyon fiks yo kanpe. Donk lè nèg la fè kou a, lè nèg la fè kou an kounye a la, fò l antre nan baz, fò l tounen nan, fò l antre nan baz li kounye a, mwen m bouche twou a, depi m bouche twou a kounye a, rat la pa ka sòti pou l ap antre sòti ankò. Li pa kapab. Donk ou konprann? Donk se, mwen m panse sikolojikman, Gen de bagay ou kapab fè konsa paske ou pa gen tout mwayen kounye a pou ta bay sekirite tout bon vre. Ou pa gen kantite moun yo, ou pa gen mwayen yo. Enben se ou pou aranje w menm. Se sa k fè w ap wè, sa se yon anekdòt, se bon, sa se yon anekdòt, se yon bagay ki rive. M parenn yon pakèt bann timoun nan katye popilè. Paske lè m ale kounye a, manman ap fè komès yo gwòs, moun yo bagay kounye a. M ogmante komès yo, epi m tou parenn, m mande parenn. Kote m parenn kounye a, m gon. m ka al nan zòn sa pi souvan, se parenn mwen. Bagay, yes. Yeah. Wow. Teknik yo te trè vrèman, te vrèman enpòtan. Ou pa ka fè lòt bagay, ou pa ka fè lòt bagay. Toutotan ke Leta pa rive nan faz kòmsi m ta di w pou te kite chak moun, chak enstitisyon jwe wòl yo, jan pou yo jwe l, ap toujou gen mòd pwoblèm ou wè la yo la. Toujou gen. Ou konprann? Sa k gen la ap dejenere, l ap tout bagay. Sa k fè pa t gen sou mwen, m di w, lè m konn monte nan mòn Fò Mèkredi, al vire nan zòn jis nan tou sab la anwo a, Vire sou dal. Sou moto, m konn, wi, anba lapli, sou moto, m labou menm jan a nèg yo, m sal menm jan avèk yo. M pa lòt bagay m te fè kounye a, se zòn nou m pral konnen. Donk depi nèg yo, si m ap vin dèyè yo kounye a la, oubyen m al envesti katye sa yo, m konn tout wout yo pase, m ka bloke yo. Ou konn sa. E kòm de fèt, finalman, lè m ale, mwen menm, m pa vle tou kounye a pou ap nan fè operasyon, vwa se yon bandi kounye a pou m tire l. M ap arete nèg la, mennen l lajistis. Ou konn sa. Y ap lage l, m ap rearete l ankò. Ou konn sa m vin M ap rearete l ankò. M vin wè tou, m vin wè tou DG, se ke travay ke w t ap fè a, ou pa t ap fè yon travay jis pou ranpli yon fonksyon. Ou t ap fè yon travay avèk kè w, paske ou gen, premyèman, sa m konstate la, ou te gen yon lanmou pou sa. Donk, premyèman, ou aprann sa. Donk, ou te nan lame, sa se 1, ou fè plizyè etid nan jandamri, men se yon bagay ke w gen yon lanmou pou li tou. Se yonn nan rezon ki fè ou fè travay la byen konsa tou. Non, m pral di w, m pral di w, m pral di w byen. Ou konn poukisa m pral di w? Kote m sòti a, nan katye kote ou wè m montre w nan koridò a. Nan foto ke w te poste a, yes. E a se la m te reve a menm. Sa vle di w, ban m di w, m konn reyalite a. Gen de fwa nan katye, nan ti kay sa ou wè a, moun nou pa dòmi lè lapli ap tonbe menm. Lè lapli a fin pase, nou dòmi. Men lè sa tou kounye a, li pa afekte nou. Pou nou, se kòmsi nan epòk la, li nòmal. Nou pa, e sa k fè m pa janm egri kont, m pa janm gen anyen kont okenn nèg ki gen afè yo. Ou konprann? Donk, lè ou nan zòn sa, se yon katye pòv li ye. M konn reyalite a. Donk, mwen di, ok, m ap rive nan pozisyon kounye la, bon, moun sa yo se pòtpawòl yo pou m ye. Sa di fò w jwenn moun pou w ka pale lè m nan pozisyon an. E kòm de fèt, lè mèkredi, se pou moun sa yo sèlman, e yo sèlman m resevwa nan biwo m. Kon w sot la, kon w sot Douya, kon w sot Sat, kon w sot Gran Ravin, Site Solèy, Lasalin, monchè, lè mèkredi, m ap resevwa w nan biwo m. Pou m konn sa k genyen, lè w vini, sa w genyen kounye a la, enben, sa m genyen an, m separe l avèk tout moun ki la yo. Donk, lè sa kounye a, moun nan li menm, li gon moun kou moun ka refere l, li ka pale. Li pa, Ayisyen pa bezwen tout, li pa bezwen gwo bagay menm. Li pa bezwen gwo bagay. M pa konn si w konprann. Donk, mwen te vle jisteman kounye a la, moun sa yo, se yo m reprezante vre. Men san fòm de demagoji, hein. Men pa gen moun ki te konnen sa m t ap fè a tou. Se sa k fè ou wè lè Nwèl, lè Vandredi Sen, lè Pak epòk sa yo, depi m pa wè yo, m mande pou yo anba. Non, m mande pou moun yo, m di, pa gen moun ki vin kote m, paske m konnen fò m gon ekip, m gen anvlòp mwen la kounye a pou m ap bay. Pa gen moun ki vini, nèg yo di yo te vini, yo fè ale, m rele yo. Nou vini yo ban mwen. Donk lè sa yo menm ase entèlijan, yo toujou pran adrès moun, epi moun yo vini. Donk yo konnen yo gen pou yo vini. Donk se sa l ye. Mwen m pwòs Nado, istorikman, lame, lapolis, yo toujou ap mete yo avèk klas dominant lan, oubyen avèk pouvwa an plas la, epi kounye a pou y ap pou y ap oprese moun anba yo. Mwen se e vapè sa a m te vle, m te envèse. Sa vle di, olye ke kounye a la, se sa l fè kounye a, mwen m pa gen pwoblèm avèk nèg ki genyen yo. M pa vle nèg anba yo pou monte al kraze bagay moun tou. Ou konprann? Se mwen ki tanpon an. Donk sa vle di, moun sa yo kounye a la, si m ka sèvi de pon pou yo, san ke, san aryè panse, hein, san okenn demach politik, okenn bagay demagojik, sa vin ede m fè travay pa m nan mwen menm, paske moun nan li fè m konfyans. Lè m arive kounye a la, pa egzanp, vwala, m ap fè yon operasyon avèk yon chè, avèk yon komisè lapolis. Se nan telefòn m fè avè l kounye a, m di w ap antre nan tèl koridò. Lè w antre koridò sa kounye a la, w ap, l ap lage w tèl kote, nan tèl ri. Nan ri sa, gen yon koridò anfas la. Lè w antre ladan l kounye a la, w ap jwenn koridò a gen de anbranchman. Gen yon ti kay ki nan ang lan, nan anbranchman yo, se la kay a bandi yo ye. Men chèf la, fò w konn Pòtoprens pou sa. Bon, ou konprann, bon, m te wè avantaj de e nèg Pòtoprens mwen ye. Bon, m konn tout zòn, m konn tout koridò yo nèt. M te konn tout koridò ki egziste nan peyi a. M te pran ladan yo, ou konprann, ke l te sou Bèlè, ke l te koridò Gabilis, tankou Leyogàn, m ta vle di w m konn tout zòn yo. Anba nan Vilaj de Dye, li potko Vilaj de Dye epòk lè m te piti. Yo te rele l Lanmang. Lanmang nan, se te bon kote, te gen zèb, se te bagay ki te konn la. Donk sa vle di, sa m konn zòn yo kounye a la, m konn tout kote pou m ba yon bandi ka bay pwoblèm. Donk lide a se te sa l te ye. Donk m te, estrateji a, piske mwen menm m sot anba a, m konn bagay yo byen, enben moun sa yo pa ka, m pa ka rive epi tou kounye a se mwen ki pral arete yo, ba yo kout baton menn. Antann nou menn. Se la m sòti. Se sa pou nèg la konprann menn. Se nou se mwen, se menm nou menm nan. Pa gen de, ou konprann? Epi kounye a pou m rete, paske m rive nan pozisyon kounye a, yon konkou de sikonstans se fè m rive nan pozisyon an kanmenm. Sa vle di se bon, ok, lanati, bon, ok, se mwen ki vin ladann kounye a la. Chèf la, m ka itilize a bon esyan. M pa oblije kounye a anfas yo. M ka al jwenn yo, konprann yo. Paske trè souvan, si m pa t kote m te ye a, bon, m te ka yon bandi tou. Ou konprann sa m di w la? Oubyen m te ka fè oubyen m te ka fè yon double, m ap fè yon demi sou kamyonèt. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè menm lè m te nan, men, vwala, menm lè m te nan sikilasyon, m pa janm bay nèg kontravansyon. Sa vle di, se mwen tou, lè m bay, kòmsi lè nèg la vin devan m pou l al eksplike yon bagay kòmsi se mwen ki responsab kontravansyon, m ka tande l. Paske nèg la yo malere l ye menn. Men yo konn joure m tou, chofè konn joure m tou. Konn lè yon chofè joure m, li joure manman m kareman. Paske m pa fè nèg la anyen, paske m te an sivil epi kounye a bagay. Epi tou mwen se chèf kontravansyon. Yo vin ap di mwen, m di a wè, e ou? Kounye a li di m kon se chèf mwen te ye. Donk sa vle di ou wè, gon reyalite ke moun nan, ke moun nan bay kounye a. Ou pa bezwen pran l kòm ènmi. Li pa ka ènmi m tou. Paske ban m pale avè w, gen de bagay ke moun nan pa genyen, e pa mwen ki pou ba li l. Se paske jisteman kounye la, nèg politik yo manke fè travay yo, ki vin mete kòmsi m ta di w mwen menm k ap itilize mwen menm kòm bra ame pou m al anfas moun sa yo. Yon nèg ki pa konprann li, sa, w ap echwe nan travay ou a. W ap echwe, w ap parèt tankou yon tòsyonè, tout sa l ye a. Pandan m ap di w sa tou kounye a, menm nan lame, m te kenbe atitid la tou, hein. Nan lame, kòmsi m ta di w, fè lame kapitèn nan kounye a. Bon, m pa t janm fonksyone menm jan nèg yo. Bon, dayè, m al di w, lè koudeta a te fèt nan swa la Aristide la, e te di lavalas mwen te ye. Mwen, m pa t dakò. Nan sans kòmsi m ta di w, e m te son ti lyetnan m te ye. M pa t ka, m pa t ka, m pa gen gwo lavwa o chapit. Men pou yon nèg ap vin di m kounye a m pral pran zam, kout baton kounye a, m al bay moun kout baton pou ou. Jamè, monchè. Donk, sa vle di w, mwen, menm nan lame a tou, yo te fòme nou. Kòmsi yo te fòme nou an, se pa t, yo pa t fòme nou nan sans kòmsi m ta di w, yon bagay ou fè avèg, gon nèg ki, gon nèg, menm nèg nan lame pa konprann sa. Yo di w kounye a la, yo ba yo lòd, y ap egzekite lòd la. E pa vre. Lame a di w konsa, votre bon sens vous servira de guide. Sa vle di se sa yo toujou di w, lè yo ba w lòd la, se sa l ye. Lè yo ba w lòd kounye a, yo pa di w sa kouman pou egzekite lòd la, yo pa janm di w sa. Yo di w arrangez-vous. Mwen menm yo rive nan yon faz, e depi lè sa fè m pa sèvi a zam ankò. M rive Okap, m t ap travay Okap, epòk Jean Claude Duvalier prale. Epi kounye a m gen 40 nèg nan men m kounye a la avèk gwo zam bagay nan men yo, m te nan team taktik Nò. Gon kapitèn ki rele m ki di m lyetnan a rive. M al jwenn li, m di bon kapitèn, li di m lyetnan fè moun yo antre. Manifestasyon wi. Gwo ajitasyon kounye a, pou m ka soti n ap boule. Misye di m fè moun yo antre. M di l a vos ordres. A vos ordres mon capitaine, men tout fè moun yo antre a, li pa di m kouman m fè moun yo antre non. Finalite a se fè moun yo antre. Enben m gen le chwa kounye a la. Se oubyen m pale a moun yo m fè yo antre, oubyen m rale gaz lakrimojèn mwen m benyen ak gaz lakrimojèn, oubyen m rale zam mwen m tire kounye a moun blese, m mouri, tout moun kouri rantre. Ou konprann? Donk oubyen m chwazi fè lòt, se sa m, sa bon sans mwen fè la. E a lepòk peyi pa bon. M al pale avèk yo. A peyi pa bon. E sa k fè mwen m panse kounye a si Jean Claude pa t ale, yo te ka fizye m pou kaboken. Paske mwen, m pa t tire sou moun yo non. M kwaze yon makout, mwen makout la yon boukliye. M di balo, kote w pral la, kote w fè gen boukliye nan men w? Li di, pa vin pale avè m, pa vin mande m bagay konsa monchè. Kote w fè pèmèt w mande m bagay si gen boukliye a? Men ofisye m ye wi. Lè y ap pale avè m konsa, epi 7 fevriye, y ap kraze bagay makout la, premye nèg yo voye. Premye nèg m wè, se misye m di, ou sonje? Li di kòman li met ajenou li met ajenou nan pye m. Li di kòman nou ap fè sa? M sezi. Paske m di misye, misye, non. Li se, m te an inifòm lè sa a wi, lè m wè a boukliye a, makout la gen boukliye nan men l, sa a boukliye ap fè nan men makout. E pa sa yo montre m nan lekòl la. Ok? Donk sa vle di, se nan epòk sa, piske mwen menm kounye la m fè nèg yo, lè yo di m fè moun yo antre an, m al pale avèk moun yo. M di moun yo mwen m santi mwen m grangou fò m antre m al manje, si n antre n a sot apre, moun yo antre, enben, m pral kot kapitèn nan, m di an egzekite, li wè lari a blanch. E pa antre li di m fè yo antre, m fè yo antre. Donk a se moman la, depi lè sa m pa janm sèvi a zam. Jamè. M pa janm met zam sou mwen, dayè m pa, bon kounye a m pa menm gen zam. Ou konprann? Jis ou konprann paske pou mwen, depi m ka pale, m pa bezwen sa. Ou konprann? Depi m ka pale. Donk se sa, mwen m panse se sa nou manke. Kòmsi m ta di w nou bliye kote n sòti. Si m sonje kote m sòti, gen de bagay m p ap fè. M pa pral, m pa pral egri kont okenn moun. M p ap gen okenn hèn, okenn bagay nan kè m pou okenn moun. Paske jodi a la nou ka toujou evolye. Yon nèg ka nenpòt bagay anndan peyi sa a, san ke w pa oblije tonbe nan konpwomisyon, san ke w pa oblije al tonbe nan koripsyon menn. Toutafè. Ou konprann? Mwen m pase, m wè, m gen pakèt bagay mwen wè, m te ka viktim. M te ka viktim. Monchè DG e istwa a tèlman bèl e lè a tèlman gentan ap avanse la n pa menm rann kont de lè a tèlman istwa la bèl e nou rete 3 pwen pou nou fini avèk antrevi a e èske nan domèn jandamri a ke w t ap evolye a èske w gen yon modèl swa nasyonal oubyen entènasyonal ke w t ap swiv? Monchè ban m di w se sa e moun yo pa konprann. Ou konprann sa m di w la? Mwen, m te konn fè istwa lame yo, m gade kòman jenero yo ap evolye, ou konprann? Mwen menm, m te toujou pati avèk yon grenn bagay nan tèt mwen. Tout teyori ke y aprann mwen nan lekòl militè e ot, se teyori yon etranje. Sa vle di ki pa adapte a reyalite pa m nan. Donk, m ka fè pa m. M ka vin avèk teyori pa m menm. Sof ke yo p ap teni kont de li, paske m pa yon blan je vèt, ou kòmsi m ta di w m pa bagay, ou konprann? M pa t gen okenn, m te konprann doktrin militè a trè byen. Alaverite, m pa tèlman, m pa kwè m te chwazi okenn moun kòm modèl menm. Paske, ke w vle ke w pa vle l, bon, modèl ou pa, men nèg la pa p janm panse menm jan avèk mwen. Ou konprann? Paske mwen, m se yon nèg, franchman, e m pral di w yon bagay la, petèt ke ki ka twò fò. Mwen, malgre m te avèk mwen, m kont tout fòm otorite. Paske depi m wè otorite, m wè abi, m wè opresyon, m wè, e kòmsi m ta di w, e vyolasyon dwa moun. Depi m wè depi otorite, m toujou panse nan nèg la li ka jwe nan sans sa. Ou wè, mwen, mwen pè polis kon m. M pè lapolis. Ou wè, lè m al Ozetazini, mwen janm fè respè m, m pa janm rive kou talè an afè avèk nèg polis. Donk sa vle di ke m konnen ki kantite dega nèg sa yo nèg yo kapab fè. Ou konprann? Donk sa vle di mwen m pa t gen okenn, nan laverite m pa t gen okenn nèg kòm modèl, se yon sèl bagay m te konn fè. M pran nòt de tout nèg ki pase avan yo, kòman yo te aji, kòman yo fini. Ou konprann sa m di w la? Epi mwen, erè sa yo pou m pa fè yo. Se sa k fè kòmsi lè m te rive kounye a la, lè m te chèf polis kounye a, m an pozisyon dotorite, de kòmandman, monchè, lè m bay lòd mwen fò l egzekite. Yon nèg pa dakò, tann lè w chèf polis kounye a w a egzekite pa w la, w a fè pa w la. Mwen sa e pa m l ap ye la kounye a, oke? Pa m nan se swiv lalwa, swiv konstitisyon. Toutafè. E gen Ghana Mix ki branche radyo a depi la Guyane ki poze yon kesyon, m panse ke w te reponn li, byen ke Ghana Mix mande w èske yo poko janm tire sou ou pandan ke w ap fè yon operasyon? Non, non, alaverite, ou konnen, nan pozisyon m genyen an, m pa nan fè operasyon, non. Ou konprann? Se sa fò moun yo konprann, sa vle di, w opozisyon, yo pa nan fè operasyon. Mwen, mwen te manke tire sou, yo te tire sou mwen, se paske jisteman, m te gen yon dosye ki te cho, epi m t ap avanse ladan l. M t ap avanse ladan l, nou t ap avanse ladan l nan dcpj kounye a, men kòm se mwen ki te cho pou bagay la rive kote pou l rive, paske se mwen ki te an pozisyon dotorite, donk se mwen pou te elimine, pou bagay la te ka, pou bagay la te ka pase. Lè sa a, m panse se Jean Dominique ki te fè entèvyou avèk mwen jou swa sa a. Lè nèg yo manke touye m nan, e bon, m te pale avèk misye, misye te konprann sitiyasyon an tou. Men, mwen di se te yon epòk ekstrèmeman difisil nan epòk mwen te nan dcpj an. Sa vle di w politikman, mwen, m te mal vi, ou konprann, paske dcpj a se sèl kote ki t ap bay pwoblèm tout bon. M ap arete bandi, m ap arete trafikan dwòg, m ap sezi machin y ap vòlè. E dèfwa, machin, moun k ap vòlè machin yo gen akwentans politik. Monchè, li te vrèman difisil epòk sa. Donk, erezman, bon, li fini jan l fini an tou. Paske pou kou kou pa vle, apre 3 zan, 2001, nèg yo mache pòs ou. Nèg yo fè dezòd, yo fè dezòd avèk mwen. Yo fè dezòd avèk mwen kounye a. Yo panse yo t ap bay sou mwen, e pa vre, yo pa t ka fè m anyen. Si yo te ka fè m yon bagay kounye a la, mwen, m pa t ap tounen nan figi yo ankò. Donk, mwen, m te tounen, epi, bon. Istwa, se listwa. Good, good. E DG, e nou nan nevyèm pwen an la, jesyon denigrasyon sou rezo sosyo. Èske ou viv sa? E si ou viv sa, kòman ou arive jere sa? Bon, ban m di w, lè moun yo ap pale sou rezo sosyo, mwen, m abitye nan fowòm, lè pa t gen tout bagay, ni WhatsApp, pa t gen ni Twitter, pa t gen ni Facebook. Men m te konn al nan fowòm, mwen, m sonje m tonbe nan fowòm lougawou, jis an Bretay. Tèlman m te konn flannen sou nèt la epòk sa. Mwen, ban m di w, moun k ap pale yo trè souvan, moun nan pa konnen w. Youn, li kache de dèyè yon fo kont, yon fo non, li di w yon tenten. Oke? Sa e lè nèg ap di w kounye a tou, kòmsi nan di w konnen ki di w mal toujou, m te oblije reponn li paske mwen di misye oke, si w di m tèl bagay, se ke w konn la. Paske kouman w fè konnen si w pa konnen, kouman w fè konnen si w pa t la? Donk, sa m te, se jis yon bagay m te fè, e yon parantèz mwen te ouvè. Paske, ban m di w, lè nèg pa konnen w bò isi a, bon, nan an Ayiti, yo pa jwenn anyen pou di sou ou, y ap chache yon etikèt kanmenm pou kole sou do w. Se sa m aprann. Donk, gen de bagay nèg di m la, yo pa menm afekte m, monchè. Ebyen, se sa m di w, lè m di bagay la, pa egzanp, w ap wè byen, gon seri de pòs mwen fè yo kounye a la, lè pòs yo ap gen like, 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 se lè sa kounye a la, yo wè kòmsi m ta di w, misye ap mennen, ap pwonmen kò l la kounye a la, nou pral eseye blaze l. Nèg yo monte sou li kounye a, yo monte yo di w tenten. Se sa, mwen m just bloke w. Gen de fwa m bloke w, gen de fwa m mute yo, gen de fwa m pa okipe yo menn. Men, yo pa fè anyen sou mwen menn. A, monchè, bon mwen, bon m di w, e pa kounye a bon etikèt pote. Ou konprann se pa? N ap viv sa lontan. Bon, se kon, wi, men non, se pa kounye a bon etikèt pote. Lè bagay politik yo cho kounye la, yo di Andresol se moun blan. M toujou nan yon dilèm. Lè Lavalas kounye a la, tou monte sou pouvwa, se yon egzanp m ap pran, yo di m poutchis. Bon, se bagay sesi sa. Yo pran koudeta. Nèg ki fè koudeta yo kounye a, yo di m Lavalas. Bon, lè Lavalas tounen kounye a la, bon, li lage m poutchis pi rèd. Bon, ou konprann? Donk, sa vle di mwen m pa gen okenn pwoblèm ditou aske yon nèg Toujou gen pale. Kounye a k pa sa. Toujou gen, ap toujou gen pale. Epi, men sa pou moun aprann. Fò w konprann sa. Ou wè, otan de moun ki renmen w, se otan de moun ki rayi w. Ou wè, si w gen 50 000 moun ki renmen w, ki sou rezo a, sou rezo sosyo kounye a, konnen gen 25 000, 25 000 ki bon, ki vrèman ki apresye w antanke endividi, men gen 25 000 ladan yo tou kounye a, tou k pa vle wè w. Sa se la lwa de la nati, hein. Se lekilib de la nati, se prensip de la dualité kanmenm. Ou wè, tout bagay se pa de yo mache, la nuit, le jour, pozitif, negatif. Ou konprann? Byen, mal. Lavi, lamò. Donk sa vle di w, youn pa ka mache san lòt. Donk ou pa ka dakò kounye a, tout moun pa ka renmen w menn. Kòman ou vle pou tout moun renmen w, pou tout moun ap di kounye a kòmsi ta di w dirije sesi sela kounye a. Fòk gon lòt negatif. Men lè lòt negatif la vini kounye a, fò w konprann lwa natirèl la, pou w pa al tonbe nan okenn eksè, pou w al egzajere, pou w al fè okenn anyen. Donk ou ka fè, ou ka rete nan, fò w kenbe ekilib la, le juste milieu. Mwen menm se konsa m ye. Donk sa vle di w mwen menm sa pa nwi m ditou. Chans pou mwen kounye a, m aranje m pou m toujou tonbe sou moun ki renmen m yo. Lè m jwenn youn ki rayi m kounye a menm, oke, m ka bon m retire kò m, m kite, paske pa gen anyen k ap chanje lide l. Pa gen anyen k ap chanje moun sa a. Donk, se sa w vle fè. Fò w viv avè l menm. Sa vle di fò l la. Good, DG, e se trè enpòtan, e bon, mwen m panse l konsa tou, paske fòk gen sa, e pa ka pa gen sa, ou kapab konn wè sou Twitter presizeman, lè m fè dè pòs ki gen, fòk gen sa, nou oblije n aksepte l fòk gen sa. Non, men pa gen pwoblèm, sa se ekilib li ye. Tout moun pa ka renmen ou pa renmen, men tout moun pa ka renmen w tou. Sa w ye pou tout moun renmen w lan. Ou konprann, ou pa anyen, sa vle di lekilib, fò lekilib la fèt. Se youn nan lwa natirèl yo menm. Sa vle di w lekilib de la nati, tout bagay, ou konprann? Pa gen solèy san lalin. Pa gen mal san byen. Dayè menm nan Ezayi, Bondye di li jenere byen an, li fè mal la tou. Donk ou konprann, si li fè ekilib la konsa, moun ki kwè yo, sa vle di w, bon, se mòd bagay sa pou eksplike moun yo, pou konprann. Pou pa fè eksè nan okenn anyen tou. Juste milieu. Ditou pa. Epi rete kalm, epi tou w ap avèk sajès. Enteresan. DG, e ou pale de souvenir, de bon, de move souvenir. Èske genyen yon souvenir ki vini nan tèt ou la, ke w raple w de li, oubyen yon move souvenir ke w raple w de li, ke w pa pale nan kòmansman emisyon an, nan istwa? Monchè, m pa kwè. M pa kwè, tout, wè, menm lè m te konn ap viv nan sitiyasyon m konn ap viv la, lè m te piti, m te fè bagay sa yo, m pa p menm pran l pou move souvni, paske franchman, m te konn enjoy yo. Ou konprann? M te konn enjoy moman yo, jodi a se ri m ri, ou konprann sa m di w la? Donk, bon souvni, bon, sa m ta ka di kòm bon souvni menm? Bon souvni, bon mwen m pa, bon, m tèlman gen bagay m ta ka di, ou konprann? Swa yon siksè w fè, yon reyisit ke ou pa t atann, yon bon souvni epi ki toujou vini nan tèt ou a chak fwa w rete, e pafwa w rete ou raple w de sa. M pa viv konsa men. M pa viv konsa. M pa viv konsa ditou. Sa vle di w kòmsi, ou wè, se sa k fè kòmsi menm lè m gen pwòch mwen k mouri, m ap wè l yon dènye fwa vivan, m pa bezwen l ankò ditou apre sa. M pa bezwen wè l, y ap sonje m. Papa m mouri, m pa wè l, m pa wè l nan antèman, m pa wè l nan sèkèy la menm. M al pran antèman nan wout, m al mete l nan simityè, men m pa al nan tout bagay, y al nan legliz, bagay, m pa nan tout bagay sa yo menm. M pa, se pa, m pa kenbe anyen kòmsi m ta di w nan tèt mwen, nan tèm de pou m ap di bon, m gen sa kòm move souvni, oubyen m gen sa kòm bon souvni. M gen vi m. M gen vi a, vi a se sa li ye. Sa vle di se yon eksperyans li ye. Ok, se yon siksesyon dobstak. Ou konprann sa m di w la? Donk mwen m pran fil. Ya, m pran feeling pou m franchi yo. Ou konprann sa m di w la? M pran feeling pou m franchi yo. Sof ke mwen m di w, m pa t atann mwen kounye a si m t ap jwenn amoulè. Ou konprann? Se doktè m te renmen. Yon maten m leve m jwenn damou. Ok? Se sa sèlman m sonje. Men pandan m jwenn dam nan tou kounye a tou, petèt ke kounye a tou, m te ka fè yon bon doktè. Men m pa t kwè m te fè yon twò twò bon jandam. Ou konprann? Men m konnen m fè djòb mwen avèk ekite, m fè avèk, m pran, m gen sans responsabilite, m fè l avèk respè. Yon nèg gen dwa pa dakò avèk mwen, sa se pwoblèm pa l. Li ka di nenpòt ki sa l vle. Men mwen menm, m ap rete mwen menm. E si mwen tounen ankò, m ap ret menm, m ap fè menm bagay m te fè yo. Monchè, e m swete w ta retounen, e pou w retounen nan yon bèl ekip, e paske jan bagay yo prale a, e bagay yo pa ka, fòk gon ase, bagay yo pa ka ale konsa. M panse la, fòk se yon lòt deba k pou ta ouvri la, e fòk gon ase, paske l pa ka prale konsa, fòk gon moun ki ka pran monopòl la, fòk gon moun ki di non, paske si se konsa l prale, e tout moun ap mouri nan peyi a. Brèf, nou espere ke nou jwenn yon bèl ekip ki pou fè travay la. DG, nou pratikman rive nan fen emisyon an. Ou pale de istorisite, ou pale de fanmi. Nou pa di tout bagay non la. Nou pa di tout bagay paske tèlman gen bagay, nou tèlman ap byen debat. Non, gen anpil bagay pou ta di. Gen anpil bagay pou ta di. Gen anpil bagay ki pou ta di la. E ou menm tou, m panse ou satisfè de rale mennen vini sa w fè a. Wi. Non, yon sèl bagay m ta renmen di kounye a, moun ki sou rezo Twitter yo, k ap di yon seri de bagay yo, mwen m pa nan konfyolo sa yo. M pa nan sa ap pale. Ou konprann? Paske se yon bagay ki te janm enterese m e sa p ap janm enterese m tou. Donk, mwen m panse, nan ka sa yo tou, yon nèg gen dwa di nenpòt sa l vle anba yon tweet, ou gen dwa vini ou joure, ou tout bagay, kòm se yon grenn objektif li gen kounye a pou blaze m. Men blaze a, mwen m pa blazab. Sa w di m la sou teren an menm? Sa w di m la a menm? M la lontan apa. Ou wè m ap feraye, ou wè m la lontan menm. Pa gon bagay w ap pale de peyi sa m pa konnen, pou m pa konnen nan 30 dènye ane sa yo. Paske m fè 13 zan nan lame, sa imajine w, avan w ale. Depi m la, depi Jean Claude Duvalier ale devan m. Koudeta CNG monte, koudeta Maniga, koudeta Prosper Avril, eta Trouillot, wi, eta Trouillot, Aristide tonbe, Aristide tounen. Ou konprann? Préval 1, Préval 2, Aristide 2. Epi kounye a la m fè tranzisyon. Pèp la, m fè, mwen an chèf polis, m sèvi 3 prezidan. M pa konn konbyen premye minis, m pa konn konbyen minis jistis. Epi kòmsi ta di w pou moun konnen kòmsi ta di w w ap vin di m de bagay ki pa konn sa. Tout sa w gen pou te di kounye a, ou te gen anpil tan pou te di yo sou mwen. DG, Poukisa se kounye a w ap vin avè yo? Pandan w ap fè yon rale mennen vini la, e bon, m pa konn si w, petèt gen moun ki pa, ki konn pa renmen bay, ou pa bay laj ou non, ki laj ou nan moman an la DG? M di tout moun ap mande m laj mwen mesye. Mwen tande w, ou gen moun mwen ye papa. Se kò a m byen kenbe wi. Son granmoun mwen ye men. Hein? Sa vle di moun pa reyalize sa men. Depi w nèg nan 50 ou nan granmoun ou ye men. Yes. Donk ou nan senkantèn la nan moman. Wi, se sa m ap montre fon. Fon, fon. Granmoun mwen ye men. Ou konprann sa vle di w, bon, m ta bay, m tout bay nèg yo sekrè, yo pa pran sekrè a men. Mwen menm se, m konn sa pou fè pou kenbe kò m. Ou konprann? Sa vle di w, afè de bagay gwo vant lan, m pa gen okenn maladi, m pa fè ni sik, ni tansyon, ni dyabèt, ni anyen. Ou konprann? Sèl operasyon m te fè nan pye m nan foutbòl, m te gen tandon m kase. Pete. Donk, m pa gen okenn anyen, sa vle di w se jis, se, ou nan senkantèn ou menn la, ou poze menn. Ou wè m bon bèl granmoun. Yes, yes, yes. Bon bagay, DG, DG. Moun yo pa dakò, gen nèg ki pa dakò sa, non, e sa fè gen pwoblèm. Lè pou ta rive nan nèg ki nan pwomosyon m yo, nan kad yo kounye la, m pa sanble a nèg yo paske nèg yo tèlman gen gwo vant, ou konprann? M konn ap di yo sa. Kounye la, m pa ka al nan brending yo tou, paske brending yo pa sanble m. DG, èske. Donk kounye a m son nèg tout jan. Mwen pale wi. Èske gen de kamarad, de kòlèg de travay ke ou te konn fonksyone ki toujou gen lyen avè w nan moman? Oubyen gen pifò fin mouri? Monchè, nan pwomosyon m nan, ou wè nan lame a, nou gen yon gwoup, nou gen yon gwoup WhatsApp, tout nèg ki rete yo, chak youn pale. Chak youn pale sou WhatsApp. Good. Chak youn pale sou WhatsApp, nou toujou bay, epi kamarad lekòl yo tou, gen ki isi, ou konprann, sa k pa isi yo, nou tcheke yo, yo konn tcheke m tou, ou konprann, nou toujou pale wi. Pa gen, nou pa, se pou m pa di w, lè, gon solidarite ki vin kreye kòmsi m ta di w, bon, sa vle di paske nou tout sot menm kote, ou konprann sa m di w la, nan ti klas kote n te ye a, ou konprann? Sa vle di gon solidarite de klas ki te fèt, epi kamarad, pwomosyon ankò, gen bagay ki lye nou ansanm, ou konprann? Donk, se sa bagay lan ye. Donk, nou menm, bò kote pa m, lè m te nan bak, te gon solidarite de la misère. Nou te gen solidè nan lamizè e nou konn ap pase lamizè nan betiz. Ou konprann? Donk, lè bagay ap pase kounye a, se ri n ri yo. Paske nou pa menm konprann menm bagay yo. Defwa nou pa menm konprann. Nou t ap viv di, men nou pa menm nou pa reyalize sa. Pou nou, se sa vle di nou konnen demen nou pral lekòl. Wi, nou konnen demen nou pral lekòl, n ap rive tèl bagay, n ap rive tèl bagay, n ap gentan rezoud yon pakèt bann pwoblèm. Se sa li te ye ojis. E se sa ki ba nou anvi viv tou, ou konprann? Malerezman kounye a, mwen, papa m mouri, manman m mouri, men yo pa la kòmsi m ta di w pou wè sou ki bit m kanpe, ou konprann sa m di w la, men m panse yo t ap fyè anpil paske mwen m te sou bit m kanpe a, mwen menm gen de bagay mwen di, m pa yon nèg defi di nenpòt bagay sou mwen. W ap di yon bagay ki pa manti, ki pa vre, ou konprann? Men afè rete kounye a pou vin di w w al di Andresol fè sesi, Andresol fè sela. M ap di w ki bò, nan ki moman? Epi kounye a fò w vin di m nan ki moman. Epi lè sa ke y ap tande kòmsi m ta di w gon yon ekip bagay nèg ap di, yon voice yon nèg lage yon lè lotrejou. Li gon nèg ki di m sa mwen menm m te al apèn si m te pase m pa tande bagay sa yo. Epi misye di yon bagay kòmsi e gon nèg ki te poze m sou Twitter, o m pran, m gon nèg m te cheri paske a te pran fanm mwen. Se pa, men direktè jeneral mwen ye. Epi kounye a pou m ta gon fanm pou nèg ta pran l. Se pa, m gwo nan tèt mwen menm. Sa vle di m pa t gen fanm menm. M pa se fanm mwen m kite menm. M pa ka antann nou. Sa pa gen sans. Gon lòt nèg ki vin ki di wi, m te konn pran e m te vòlè ti kat, kòb ti kat lapolis la menm. Chèf la. Nèg yo pa menm konn istwa ti kat la. Nèg k ap pale de ti kat yo pa menm konn ti kat lapolis la. Se sou nou ti kat la vini. E lè sa a, goud la se 39 goud li te ye pou yon dola wi. Donk, sou yon baz fòfetè, yo te bay chak moun 800 dola. E se pa nan men, e pa nan chèf polis la ki gen kòb la nan men l. Nou pa gen kòfrefò. Se ministè dè finans ki pou bay feu vert a BNC, pou BNC debite kont yo. Men, kòb la pase nan men chèf polis la, kouman m pase m pran l la? Yo di se kòb anbasad amerikèn bay. Kòmsi lè anbasad amerikèn kòb la bay lapolis kounye a san ke gouvènman pa konnen. Donk gen de bagay nèg ou tande nèg ap di, bagay tèt anba. Ou konprann? Gon nèg mwen wè ki di kounye a tou, m konn fòse polisye pou y avè m pou kòmsi pou grad. Ebyen nèg sa pa gen zam yo menm. Bon pou nèg ap fòse moun. Ou pa gen zam? Epi se kounye l ap di sa? Se bon, gen de bagay ki stipid, ou konprann sa m di w la? Ya, fòk nèg toujou pale. Fòk toujou gen pale. Non men fò w pale pou w di yon bagay kanmenm, paske lè w kounye a la, nèg a yo li pa ka desann nou. Nèg yo eseye desann men depi lontan men yo pa kapab. Yo pa kapab. Donk, mwen m tou kanpe la e yo kapab tou paske li twò ta pou yo ta eseye pou yo ta desann mwen kounye a la. N ap milite. M pa gen anyen vre. DG e monchè e nou fè yon bèl rale mennen vini, yon trè bèl eksperyans mwen e jiskaprezan m konnen ke ou satisfè la paske gen de bagay petèt ou pa t menm panse k t ap pale la epi n ap pale yo epi w ap fè yon rale mennen vini. Lè w ap gade peyi a nan moman, sa se dènyè kesyon ke n ap pran avan ke ou ale. Kòman w wè peyi a la nan moman nan Ann di, premyèman, n ap pale de pandemi, aprè pandemi sa a, kòman w wè peyi a? E nan 10 an, kòman w wè Ayiti nan moman ke n ap pale a la? Bon, mwen panse si n kontinye sou pant n ap kontinye la kounye a, nou p ap gen Ayiti nan 10 an. Ou konprann, nou p ap gen Ayiti nan 10 an si n ap kontinye sou menm pant sa a. Ou konprann sa m di w la? Pwoblèm lan se ke tout bagay, ou wè, nou vin twò, nou twò materyalis menm. Sa vle di se yon afè de kòb. Tout bagay se kòb, nèg avèg li pa fè kòb. Se kòb pou l fè, w ap fin gade tout jan bal ap vini, nèg la pa bezwen konnen. Li ka pran kovid 19 la demen la, ou men li ap vin ap vòlè, ou konprann. Se kòmsi m ta di w nèg yo gen bagay la, yo gen, bon lè w gade yon seri de reyaksyon kòmsi m ta di w nèg yo gen Mercedes pakin nan lakou lakay yo, epi y ap vòlè bekàn deyò a. Ou konprann? Donk sa vle di, si w kontinye konsa, nou p ap gen Ayiti nan 10 an. Donk mwen menm se jisteman nan moman sa a nou panse ke sa w wè ki pou ta fèt la, se sa ki kòmanse fèt men malerezman, a chak fwa ke ou ta rive nan yon faz pou nou ta gen, pou nou ta pran yon fwon komen kont yon tèt ansanm, kont yon seri de bagay, toujou gen yon lòt nèg k ap pase sou kote kounye a pou l fè bagay pa l kounye a paske se li. Depi w nan fè li ou menm, pou gen yon seri ki pou devan, ki pou fè yon seri de bagay, monchè, w ap gen anpil pwoblèm. W ap gen anpil pwoblèm. Mwen, bon m di w, yon dènye bagay. Ou konn sa fè, ou konn sa fè depi m pa nan fè bagay ki nan eleksyon ankò, paske nèg yo fè m bay manti. Lè m t ap fè kanpay, m rive kanpe devan yon pakèt moun kounye la, yo di m pou m ap di, pou m di ke nou ka bay manje, nou ka bay kont. M di a bon? Lè m di nèg yo konnen ke, n ap di m di sa kounye a, nou ka fè l vre? Nèg yo di non, ou konnen se nan konpetisyon ou te ye, ou ye, donk fò w di de bagay kòmsi ta di kounye a pou atire moun sou ou. An m di, men demen m pa bay manti, nou di m pou m bay manti, mwen di mesye, m bay vag tande mwen menm. Oke, m pa la. M te gentan ekri tout bagay m ekri, m te pale, jiska prezan lèt lakay mwen, pou m voye bay konsèy la, m retire kò m nan kous la menm. Paske lè w rive menm, kòmsi ta di w se yon eksperyans li ye, se vre, men se blòf li ye menm. Men yo pa konkrè, yo pa, e pa kè yo pale vre, se m ap di w bagay la kounye a pou m ka, m ap bat mesaj misye a, donk se mwen y ap vin pran kounye a, epi jan n ap pale eleksyon fèt bò isi kounye a tou, sa vle di w nèg yo se seleksyon yo fè. Ke w vle ke w pa vle l. Donk sa vle di, lè m wè kòmsi nan ki reyalite kounye a, reyalite a li fose. Donk ou pa ka vle kòmsi ta dwe o depa si w ap bay manti kounye a epi tou kounye a pou w delivre, ou p ap ka delivre. Donk depi gen yon diskou w genyen kounye a la, ou pa, pou mwen menm, e pa lòt bagay w pral fè non, vòlè w ap vin vòlè. Mwen m pa kapab fè l. M p ap kapab paske si m pa si m ap di m ap fè yon bagay kounye a m pa ka fè l. Pou kisa pou m di m ap fè l, m ka fè l. Donk mwen m panse nan ka sa yo kounye a tou fò n veye, veye pakèt nèg k ap vin ba n manti, k ap vin di nou gen tèl pwojè, ki tèl bagay kounye a alòske se sou kote y ap pase. Men pandan ke n ap veye kounye a menm si n dekouvri yo, nou gen yon pakèt moun kounye a k pa konn li, depi yo lage yon 1000 goud nan men yo, yo lage yon 2000 goud ou 3000 goud nan men yo, yo pral vote, se la k pwoblèm nan. Donk pwoblèm nan tou kounye a se nou menm, nèg ki kounye a ki konnen li vle rive nan pozisyon kounye a pou li mennen bak la e l ap mennen l byen. Fòk li gen diskou kounye a pou l atire moun sou li. Men an menm tan tou kounye a fò de yo pa pipe o depa. Fòk omwen ou genyen yon konsèy elektoral ki kredib, ki pa bay okenn manti. Bon, lè w fè eksperyans avèk bagay e dènye konsèy la, lè prezidan konsèy la deja, li oubyen direktè jeneral konsèy la, li di w se blan ki te fè tèl bagay, ki fè l te di tèl bagay. Chèf la gon pwoblèm menn. Donk, nou pa okenn kote. Donk, sa di w menm lè m kapab kounye a, m ta gen moun m ta gen pou m ta genyen yo, yo p ap ban mwen yo. Paske se entèl y ap pran, paske entèl la, l ap bay etranje a tout sa etranje a mande l. Epi ki lage n nan tchouboum sa. Nèg la li menm pa gen konsyans kounye a, depi li menm li ap fè kòb pa l kounye a, fanmi l alabri, li pa gen pwoblèm, li mèt vann peyi a. Donk mwen m pa ka antre nan yon lojik konsa monchè. S on koripsyon ki vini patou. Antouka. Wi, e fò gen egzanp ki trase kounye a pou sa fini. Gon egzanp. Fò gen egzanp pou trase. Antouka. Si egzanp pa trase kounye la, premye egzanp lan kounye a, pou nou gen pwoblèm. Nou n ap gen pwoblèm. Antouka DG, e nou espere ke bagay yo ale mye, men jan w di a, poko gen ale mye a, men nou espere sa. DG, e li pratikman 8 è 30 minit, donk nou gen prèske 1 è de tan, 30 minit. Yes, n ap byen pale la, e eksperyans mwen ap byen dewoule, e mèsi enfiniman pou tout bèl pawòl sa yo, e m panse pawòl yo, yo motivan, yo trè enspiran, e bon, resi a pral sou entènèt, e dè moun ap kapab tande e eksperyans ou. Kòm mwen di w, kòm m gen tan m pa pale, ou konprann sa m di la, men m pa renmen l non apa. Ou pa renmen l? M pa renmen tande vwa m, m pa renmen anyen. Non, monchè. Pou mwen la. Fò w tande l. M gen pwoblèm la. Menm lè se pa ou k pral tande l, men fò lòt moun tande l. Paske ban m di w. Non. Paske sa ki enteresan nan show a, anpil moun ap felisite w la, gen prè de yon pakèt moun, gen prè de 800 moun ki branche emisyon an la straight sou entènèt la sèlman, m pa bezwen di w pou lòt moun k ap voye mesaj. Sa ki enteresan nan show a, prensipalman avèk ou a, se ke gen yon seri de bagay ke moun pa t konnen. Tankou lè w di ke se ou ki te premye komisè nan Petyonvil. Sa a m pa t konnen l, okenn moun la k ap tande emisyon an la pa t konnen l. E ce sont des bagay ke petèt ou pa di nan lòt emisyon, donk ki vini w nan lide w, epi ou tou di l. Gon seri de eksperyans, de bagay ke, de estrateji ke w te itilize pou pandan fonksyonman w e ki te trè kredib. Donk se sa ki enpòtan, se sa moun yo bezwen tande paske yonn nan bagay ki genyen, se ke anpil moun pa tande plis tande. Nou bezwen moun sa yo k ap pale de bon pawòl, k ap pale de bon eksperyans, petèt pou lòt moun ki petèt te gen yon ide, yon movèz aryè panse, kapab petèt enspire de istwa sa, ki kapab di, hey, sa a enspire m, m ka ale nan chemen sa tou, si toutfwa m vle l. Dakò, wi. Donk, se nan kontèks sa emisyon an, e w ap gade rale mennen vini ke w fè la, donk, se yon trè bèl rale mennen vini, e w ap wè nou gon dekalaj nan tan ke nou ap fè a. Donk, se kontèks sa emisyon an, e ki pral rete yon sous de motivasyon. Donk, DG, e mèsi enfiniman dèske w te reponn a apèl nou. E m ap salye tout moun ki te branche show sa, e prensipalman. M salye w tou. Yes, papa m, manman m, la famille de Ronsley felisite w tou pou entèvansyon an, paske y ap swiv tou. Ok, yo toujou ap tande emisyon an. Papa m nan senkantèn li tou, manman m nan senkantèn, donk se menm pwomosyon avè w. E donk, la famille Delva, Maniz ki branche emisyon sa. Anpil, anpil moun. E donk, se moun ki just vini. Nou salye yo konsa. Donk, ou menm ki t ap tande emisyon an, pa bliye al abòne avèk paj YouTube Herby the CEO, oubyen sou tout entènèt la, Herby the CEO. E ou menm ki pral tande emisyon sa via YouTube, sou entènèt, e ki pral apresye entèvansyon sa, ou kapab al abòne w sou paj chanèl YouTube Herby the CEO. DG Mario Andresol, mèsi enfiniman. M espere ke w te apresye antrevi a tou. Nou fè yon bèl pale, e avèk tout franchiz, avèk tout onètete. Donk, mèsi enfiniman. Mèsi ankò yon fwa tout moun ki te branche. Donk, DG, m pa konnen si w gen yon mo espesyal ou ta renmen di tout moun ki t ap tande emisyon an avan w ale. Bon, se salye m salye yo mwen menm tou. E ke, epi m ap di yo nan peryòd sa, fò tout moun pran menm prekosyon yo. Paske, ke w vle ke w pa vle l, menm si n pa anpil, e pa tout moun k ap tande mesaj la, men sa k la yo ap tande l kanmenm. Tout à fait. Donk, menm si se yon grenn moun ki tande l, men deja se yon chans pou diminye risk pou ta gen maladi a, oubyen pou bloke pwopagasyon maladi a. Se sa m ap di yo, e ke pou yo kenbe la, pa pèdi espwa. Peyi a pa ka kraze, peyi pa konn kraze, ou konprann nan mo la. Gen move moman pou sa. Gen sik pou sa tou nan lavi a. Sa vle di ou gon sik, lè ou rive kounye a, Ou pa ka, li pa ka lòt bagay kounye a, se rekòmanse pou kòmanse, lè w rekòmanse kounye a, ou kòmanse pou byen. Toutafè. DG, mèsi, ou te katriyèm moun ki te patisipe nan Eksperyans Mwen. Mèsi tout moun ki te branche emisyon sa, Eksperyans Mwen. DG, mèsi enfiniman. M espere w pase yon bòn sware. Dakò, mèsi. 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 À la prochaine. Ayiti, ayibobo! Mèsi tout moun ki te branche show sa. Eksperyans Mwen sou Radio Multivox. Avèk RB de CEO. Pa bliye emisyon sa te rann posib gras a Haiti Broadcasting. E te posib gras a Safety Promo. Mèsi tout moun. Bye bye.